Bonjou, bonjou, bonswa tout moun, depandamman de ki kote e ki lè nou konekte emisyon an, emisyon tout peyi a, ki se JL Actualité Magazine. JL Actualité Magazine, nou konnen se emisyon sa ki pase chak samdi sou paj JL Magazine. E emisyon sa li anime pa mwen menm Osner Jean Baptiste, Blaise Peterson ki ansanm avèk nou epi Joniste Sainsilus, Joniste ki pap ka avèk nou jodi an. Nou konnen samdi pase nou pat genyen Blaise avèk nou e jodi an Blaise li la, samdi Blaise li te malad, li te atrape yon grip, ebyen e jodi an se Joniste ki atake e grip sa. Donk nou o fou e o moulen, si w wè tanzantan tèt nou yon ti jan bese nan telefòn nan, n ap gade kòman pou nou e pataje e live la e pèmèt plis moun kapab konekte. Deja nou salye tout moun ki ansanm avèk nou pou samdi sa, nou 15 avril 2023, donk samdi 15 avril 2023, se twazyèm sòti emisyon pa w la ki rantre lakay ou, JL Actualité Magazine, e jan m di nou an, se mwen menm Osner Jean Baptiste, Blaise Peterson, epi Joniste Saintilus ki anime emisyon sa sou paj JL Magazine nan. Nou salye tout moun ki deja pran plas e n ap di moun yo pou yo kapab ekri non yo, moun ki konekte yo, ekri non yo, n ap fè nou plezi pou n kapab salye yo nan emisyon an. Donk n ap pataje emisyon an. Premye moun ki konekte yo, nou salye yo. Nou gentan avèk 13 moun ki live ansanm avèk nou. Blaise Peterson, nou salye tout 13 moun yo. E pèmèt mwen fè ti egzèsis sa pou mwen pataje emisyon an nan plizyè gwoup. Se sa m ap fè la. Si w wè donk nou poko ka lanse avèk aktyalite epi sijè n ap gen pou n debat nan emisyon sa jodi a. Donk se sa n ap fè, n ap pataje emisyon. Kite m salye manmi nou yo, manmi Izi, manmi Moura ki konekte, manmi Jislèn ki li menm pa twò sou twal la, men li toujou fè nou siy pou l konnen kòman nou ye, nou salye li. Nou ape salye egalman konpatriyòt nou yo, Benita Brumer, Patrick Castro, Hancy Poulard, Duckens Poulard, Henry Salvador, Thomas Saint Cloud. Mesye dam m pa tande nou menm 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 menm, fè m siy, Michel Pierry, Darwin Laplante, fè m siy pou m konnen ke nou konekte. Donk se nou 2 a ki la, jan m te di an, jodi an pou kapab pote emisyon an lakay ou. Vwala, donk se fè, nou salye tout moun ki anba live lan. Blaise, kòman nou ye? Bonswa Osner Jean Baptiste, bonswa avèk tout super branche konekte JL Magazine Actualité ki emisyon sa k pase sou veritab medya sa, veritab platfòm sa, platfòm enfòmasyon sa, chak samdi 2 zè pou rive 4 è nan aprèmidi kote ansanm nou gade aktyalite yo, nou kòmante yo e nou toujou vini avèk yon sijè ke ou menm asireman ou fè deba sa swa lakay ou, nan legliz lan, nan inivèsite a, nan lekòl lan. Men nou menm atravè JL Magazine nan emisyon sa chak samdi aprèmidi nou apwofondi l pou nou, nou ede n konprann li pi byen e sa k pase pandan tout semèn nan, nan kèlkeswa chan, kèlkeswa domèn ke l ye an. Mwen menm Blaise, Osner Jean Baptiste, Jonis ke n ap salye kote l ye an la, ki jan Osner te di nan kòmansman, e samdi dènye ke mwen, bon, m pa t ka prezan akoz eta sante mwen, yon grip ki te petèt, bon, ki te mete m kouche, men jodi a se Jonis ki pran bal la, veye, veye w zanmi. Petèt, bon, veye w zanmi. On ne sait jamais, sa m jèn kole la, m kapab. Alò, nou prezan nou la, ou konnen emisyon JL Magazine, se sa, se egzakteman, nou serye men an menm tan tou nou gade ti imou lan tou. Paske w konnen pou pwoblèm peyi sa genyen, nivo strès peyi sa genyen, pandan ke n ap enfòme nou tou, men fòk n ap eseye gade kòman ke n ka pafwa yon ti jan relakse nou pou nou pèmèt ke nou byen konprann e tande enfòmasyon yo, ke ou te gen dwa tande l wi, men la a nan JL Magazine Actualité chak samdi, ou pral konprann li pi byen e n pral ede w konprann li pwen pa pwen, byen detaye l Osner, nou prezan. Ankò, nou salye chak grenn moun ki deja avèk nou la. Wè, ban m al fè egzèsis lan. Premye moun ki konekte avèk nou, e Pitit Jezi de Nazareth, nou salye w, ki di nou bon travay. Nou salye Bertrand Nicolas, ki di l branche rèd, rèd. Pataje, pataje, pataje live la. Nou salye egalman mwen sou blòf, zòt sou blòf, nou tout sou blòf, ki e di nou li branche. Bon, e mwen sou blòf, fò retire, fò ti chanje non an, paske bon, Jean Arthur, Jean Arthur Jean Louis la tou, wi. Ou pa ka di mwen sou blòf, zòt sou blòf, nou tout sou blòf. Donk, ou pa ka di sa, fò ti chanje l. Epi Jean Arthur Jean Louis, ki konekte nou depi Kanada, nou salye li. Nou salye egalman Gerson Lafortune ki konekte. Donk, se premye moun ki fè nou sin yo branche, yo anba live la. Kite nou di avèk lòt moun yo, pran plas e pataje live la pou nou kapab, ebyen, konnen tout sa ki ap domine aktyalite a. Blaise, nou prale pou nou rantre nan aktyalite a rapidman. Apre sa, pou nou kapab fè deba yo trè rapid. Ankò yon fwa, nou salye tout moun, men vrèman tout moun ki konekte. Nou konnen nou pap janm ka fin salye moun yo, men nou konnen gen anpil moun ki apresye travay la. E kite mwen salye yon fason espesyal ekip JL Magazine nan, k ap fè yon travay ki vrèman, men vrèman kolosal. Nou salye Junior Joachim, nou salye Joniste Saintilus, nou salye Eliassaint ki li menm responsab pou, nou kapab di, pou fè logo, tout bagay ki gen rapò avèk design pou JL Magazine, nou salye li, e nou salye Nathalie ki se yon nouvèl rekri. Ah wi, Nathalie. Blaise Peterson. E trè byento n ap genyen pou nou kapab gade Nathalie ki li menm pral gen yon emisyon kiltirèl epi li ap prezante egalman yon sòt de yon jounal, yon bilten nan JL Magazine. E kite nou salye egalman tout emisyon ki pase sou paj JL Magazine. Nou salye La Jeunesse en Granmoun ki se yon emisyon ki pase chak lendi, mèkredi e vandredi sou paj JL Magazine. Li pase de 4 è a 5 è. Mwen pwofite di nou pou nou al branche emisyon sa a, li trè trè enpòtan. Epi genyen yon emisyon evanjelik ki fèt chak jou sou paj la. Emisyon evanjelik sa a, li prezante pa 2 pastè, yon fi, yon gason. Donk JL li respekte kota a. Wi, kota 50-50 nou ye nan JL. Donk, pastè Merlin François epi Mardochée Sideus ki prezante emisyon sa a, emisyon sa a ki rele, donk, nou kapab di emisyon sa a ki trè prize, anpil moun konekte li, Blaise Peterson, anpil moun tande l, li fèt, li pase sou paj JL Magazine soti midi pou rive 1 è. Donk, de midi a 1 è, n ap kapab branche emisyon sa a kote nou priye, nou pèmèt aske ou menm ki genyen de pwoblèm, ou bay bi priyè ou. Emisyon sa a ki rele Intimité Divine. Donk, Intimité Divine, nou pèmèt aske, ebyen, ou menm ki gen pwoblèm, ou kapab bay bi priyè, epi n ap ede w priye. Jean Sorel, nou salye w. Jean Sorel ki di dat li pa tande nou. Ebyen, Jean Sorel, ou kapab branche san pwoblèm chak samdi. Chak samdi, Belony Jean Kervens, nou salye w, ou kapab branche chak samdi soti 2 zè pou rive 4 è, donk se 2 zè Gen Charles Sandra tou la ki branche la. Charles Sandra. Se 2 zè danaliz. Darikson Pierre, tout moun sa yo, gen Marvens Landey, gen Ron Jem Rodriguez Pablo, se 2 moun ki apèn ap rejwenn nou la, e nou tout nou salye nou paske atravè emisyon JL Magazine, di nou egzakteman si w konekte, kote w konekte, kote w ye, pou ke nou ka egzakteman ba w salitasyon. An menm tan tou, pou ke n ka ede n konprann, paske se sa n ap fè kòm egzèsis lan, e si w wè tanzantan mwen a Rosner jan te di l lan, nou nan telefòn nan, epi n ap pataje l an menm tan tou, n ap salye moun ki konekte nou la, k ap swiv nou. Nou pral kòmanse, Osner? Wi, nou pral demare avèk aktyalite a, men antretan kite m lanse donk enfòmasyon sa a, Blaise Peterson, nou pral kreye yon paj Fan JL Magazine. Paj sa nou pral kreye la ki gen rapò avèk fan e klèb JL Magazine, w ap kapab ekri nou si w enterese sou 31 30 92 54. Pa rele silvouplè, se ekri nou WhatsApp sèlman. 31 30 92 54, w ap bay non ou epi w ap di nou si ou enterese pou fè pati fan club JL Magazine nan. Junior mèt pran plas pou nou trè rapidman, nou salye larive de Junior Joassaint. Bagay yo travay yo anpil, nou konnen debi yo pa janm fasil. An nou antre trè rapidman ansanm avèk enfòmasyon yo, nou fè rezime aktyalite semèn nan pou ou nan JL Magazine epi ansanm mwen menm Blaise Peterson nou pral kapab donk nou pral kapab fè analiz e kòmantè sou rezime aktyalite an e nou di Joniste Saintilus li pa prezan avèk nou jodi an men se sur samdi pwochen si pa genyen ijans si pa gen kontrent Joniste li ap ansanm avèk nou. An nou ale trè rapidman, bandi, n ap demare avèk ensekirite a nou konnen ki ap domine aktyalite an, bandi kidnape byen bonè maten samdi 15 avril lan, Harold Marzouka, Harold Marzouka se konsil onorè Sent Kits e Nevis an Ayiti, li egalman manm konsèy administrasyon Ayiti Plastik. Yo kidnape l maten samdi an. E kidnapè yo, yo mete dife nan machin òm dafè an epi yo touye yon ajan sekirite l. Sa pase nan Dèlma 31, tou prè Food for the Poor. Lòt enfòmasyon toujou ki gen pou wè avèk ensekirite e ka kidnaping, 2 prezime bandi tonbe nan lannwit vandredi 14 avril lan nan Dèlma 13. Se ajan Brigad Entèvansyon Dèlta ak Dèlta 5 nan lapolis lan ki mete dòmi nan je prezime kriminèl sa yo. E lapolis te siprann yo an flagran deli kote yo t ap brake moun. Lapolis konfiske yon motosiklèt, yon revòlvè avèk 6 telefòn pòtab ki te nan men prezime kriminèl sa yo. Lòt enfòmasyon, nèg ak zam kidnape jedi 13 avril ki sot pase la, Ti Pouchon, Ti Pouchon ALM, ki se responsab Sumfest, sa pase nan Dèlma 48, tou prè Planèt Kreyòl. N ap sinyale akoz klima ensekirite an ki gen nan peyi a, espesyalman nan Kanaran, Ti Pouchon, li te pwograme festival Sumfest ane sa nan Miami. E Sumfest li ta dwe fèt 15, 16 ak 17 jiyè k ap vini la. Donk Ti Pouchon li nan men kidnapè yo. Epi genyen plizyè prèt legliz episkopal Dayiti ki egzije demisyon pè Jean Mardochée Vil ki kontinye ap jere komite pèmanan legliz lan malgre prezime enplikasyon li nan trafik zam ak bal ki ap trennen nan labou imaj legliz episkopal Dayiti. N ap kontinye nan aktyalite an pou n fè konnen gen gwo dife ki te eklate nan lokal fakilte agwonomi nan Damyen. Sa pase nan lannwit jedi 13 avril lan. Dife sa li pwopaje nan laboratwa chimi, mikwobiyoloji sòl epi depatman syans ak teknoloji aliman. Selon sa sèten etidyan ki te sou plas yo menm yo rapòte. Pa gen detay sou orijin dife sa. Nou ap sinyale genyen ebyen Inivèsite Leta Dayiti, H, anfèt UEH lan ki mande pou limyè fèt ansanm avèk ebyen rektè donk fakilte sa, dwayen an, yo mande pou kapab genyen limyè ki fèt nan kad dosye sila kote endividi moun pa idantifye yo mete dife nan lokal fakilte agwonomi ki nan Damyen. Lòt enfòmasyon, n ap toujou rete nan sa ki gen pou wè avèk fenomèn ensekirite an, nan mwens pase 24 è Blaise Peterson, nou pèdi 2 avoka. 2 avoka pèdi lavi yo. E si genyen mèt Pierre Jacques Philomé Ambroise ki gen 63 zan, li tonbe anba bal jedi maten 13 avril pase a nan vil Okap. Se endividi ki t ap sikile sou moto ki etenn souf avoka a ak plizyè bal, li pran 6 bal, selon sa enfòmasyon fè konnen. Ebyen lapolis li anonse genyen yon ankèt ki louvri nan lide pou fè limyè sou krim sila. Aprè avoka sa, e fòk nou di genyen endividi yo pa rive idantifye ki asasine mèkredi 12 avril ki sot pase la, Mèt André Charleus nan kad yon konfli tè. Aprè yo fin touye avoka a, yo mete dife sou kadav lan, sa pase nan zòn Delije, Monwi. Mèt Charleus li t ap defann fanmi nan lokalite Pyat nan konfli tè sa ki deja lakoz plizyè mò avèk dega materyèl. Fòk nou di nan kad dosye sa, etidyan nan pwogram metriz nan inivèsite Nisaj Sajè nan Senmak yo deplore asasina trajik kamarad yo, Mèt André Charleus. Donk Mèt André t ap fè yon metriz nan inivèsite Nisaj Sajè. Ebyen yo fè konnen se yon gwo pèt pou peyi an e anplis dwa Mèt Charleus li te yon espesyalis nan sa ki gen pou wè avèk kesyon edikasyon. Lòt detay, genyen Jean Dickens Toussaint ak madanm ni Abigail Toussaint ki jwenn liberasyon yo kont ranson, donk se lajan yo bay pou yo rive libere, sa pase jedi 13 avril pase a. Bandi ak zam nan Pòtoprens te kidnape koup ayisyano-amerikèn sa 18 mas pase a epi yo te egzije plis pase 200 mil dola ameriken pou libere yo. Donk yo te egzije pou yo chak plis pase 200 mil dola ameriken e fòk nou di paran viktim yo te deja bay m kwè yon sòm de 6 mil dola yo te mande. Malgre sa yo te toujou kenbe yo. Lòt enfòmasyon, aktyèl DG dwàn yo, li te rann li volontèman nan biwo jij Jean Wilner Morin, jedi 13 avril ki sot pase la. N ap siyale Jules Scène Edouard, li fè pati yon dizèn pèsonalite majistra Morin te mande direktè imigrasyon an anpeche kite peyi a nan kad ankèt l ap mennen sou kesyon koripsyon k ap taye banda nan enstitisyon sila. Epi 10 avril pase a, kabinè Madisten k ap defann Romel Bell. Kabinè Madisten, m kwè li nan dosye legliz episkopal la, l ap defann tou Romel Bell nan kad dosye ki gen pou wè avèk koripsyon. Wi, nou pral pale sou sa. Pa bliye tou, Samuel Madisten, li se sanse responsab, youn nan responsab FJKL. Wi, Fondasyon Je Klere, k ap travay nan zafè dwa moun. K ap travay nan zafè dwa moun, jisteman. Enfòmasyon an fè ke 10 avril pase an, kabinè Madisten k ap defann Romel Bell ak madanm ni, ebyen kabinè a li deside rekize jij ki sou dosye an. Anfèt, li rekize tout majistra tribinal premyè enstans yo. Sa ki lakoz jij Jean Wilner Morin kanpe sou tretman dosye a, li oblije kanpe jan lalwa egzije sa. Annatandan, ebyen, kou kasasyon li pwononse l sou demann rekizasyon. Donk, se kòmsi kabinè a li di li pa fè ankenn jij konfyans nan tribinal premyè enstans Pòtoprens. E n ap kontinye avèk enfòmasyon yo pou nou fè konnen, ebyen, genyen BMPAD ki te anonse, ebyen, genyen, li anonse sa 12 avril pase an, e te genyen 125 mil baril gazolin ki te rive Pòtoprens, e genyen yon lòt kagezon 1550, anfèt, 155 mil baril ki ta dwe rive jodi 15 avril la. Nou konnen gen yon rarte gaz nan peyi a. Donk men jodi, kounye a li vin. Wi, li retounen menm jan sa te ye zòn septanm, oktòb 2022. E n ap genyen pou nou kapab fè deba sou sa. Epi genyen Prévost Mozart. Prévost Mozart, li se chofè ansyen senatè John Joël Joseph. Ebyen misye jwenn arestasyon li yè madi a nan Dèlma 41. Se BAC, Biwo Afè Kriminèl nan dcpj, nan tèt kole avèk BLVV, avèk bri, ki mare endividi sila, ebyen pou enplikasyon prezime l nan asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse la. Lapolis jwenn lakay li, nan kad yon fouy yo te fè lakay li, yo jwenn yon 9 milimèt, yon chajè ki gen 12 katouch avèk 3 moto lakay Prévost Mozart, n ap raple ki se chofè ansyen senatè John Joël Joseph nou konnen, ebyen ki li menm nan prizon tou aletranje, nan peyi Etazini, nan kad dosye sila. Lòt enfòmasyon, ebyen genyen Wo Komisè Nasyonzini pou kesyon dwa moun, Volker Turk, ki dezinye mèkredi ki sot pase la, ebyen li dezinye William O'Neill kòm ekspè dwa moun ann Ayiti, apre yon demand Konsèy Nasyonzini pou dwa moun. Epi fòk nou di O'Neill li se yon avoka ki espesyalize nan dwa moun ak dwa refijye. Nominasyon sa a li fèt pou yon peryòd yon lane renouvlab. Sa vle di aprè 1 an, manda misye kapab renouvle si yo estime li bay bon sèvis. Bandi ki te abò yon ti bis, ebyen kidnape yon paran elèv maten mèkredi 12 avril ki sot pase la devan baryè enstitisyon an menm, enstitisyon an ki se Sent Woz de Lima. Divès lekòl nan alantou an te oblije fèmen pòt yo, paran yo, yo te panike anpil, yo te kouri al chache elèv yo e yo te sinyale tou plizyè ka kidnaping ki te fèt pandan jou sa. Gang Gran Grif piye epi mete dife nan sou komisarya Ti Rivyè Latibonit lan, sa pase nan lannwit madi 11 avril lan. Bandi yo ale ak tout yon machin PNH epi yon tower light. Sou komisarya li te abandone depi 26 janvye ki sot pase la, apre asasina 6 polisye yo nan Liyancourt. Lòt enfòmasyon, Maxito Bellevue jwenn arestasyon l madi 11 avril ki sot pase la nan vil Jakmèl, zòn avni Libète. Selon lapolis, Maxito li se yon moun ebyen yo konnen sou non Ti Pan, se yon evade prizon, yon residivis, yon moun ki pran prizon deja, li te kondane a pèpetite ebyen pou asasina ak asosyasyon malfetè. Malerezman nou poko kapab pèmèt ou wè imaj yo pou wè son granmoun Maxito li menm li ye ki jwenn arestasyon l pou asosyasyon malfetè epi asasina. Epi fòk nou di dcpj atravè biwo afè kriminèl BAC mete anba kòd madi 11 avril lan polisye Anderson Destin pou afilyasyon prezime li ta genyen avèk gang 5 segond, gang k ap dirije pa yon sèten Johnson André alyas Izo. Donk nou pa t vrèman konn non sitwayen sa, e se nan jou yo nou konnen se Johnson André li rele. Fòs lòd yo, ebyen yo fè konnen yo dekouvri konvèsasyon enpòtan polisye 26 èm pwomosyon sa avèk chèf gang Vilaj de Dye an. Lòt enfòmasyon, n ap pale, n ap retounen nan dosye kidnaping nan pou n fè konnen nèg ak zam yo kidnape nan mitan jounen madi 11 avril lan Robert Denis, Robert Denis alyas Bobby ki se direktè jeneral televizyon Canal Bleu. Sa pase sou wout Frè a tou prè lopital kominote ayisyèn nan nan Petyonvil. N ap gen pou nou fè yon rale tou sou dosye sa a, n ap pran nan pa kidnaping nan, men n ap fè yon rale sou li espesyalman Blaise Peterson, paske genyen anpil, men vrèman anpil atis ki ebyen fè videyo pou yo mande liberasyon Bobby ki li menm se direktè jeneral Canal Bleu. E fòk nou di nan menm lojik sa, nou konnen gen Tira, nou sonje Tira, Wi, bizou, bizou. Nou gen timoun bizou bizou, m kwè ki se Telemax. E fanmi misye, m pa konn se ti frè l, m pa raple mwen, li menm tou, donk egzije liberasyon, ebyen, Denis. Ou chaje wi la. Oh, m chaje wi, m prale. N ap kenbe la toujou? Non, n ap fè yon ti koudèy nan entènasyonal paske gen yon enfòmasyon trè enpòtan ki amizan tou, se yon sòt densolit mwen prale pataje ansanm avèk entènot yo. Mesye, m manke al di oditè an konnen. Oh wi, abitid radyo a. Abitid lan. Enfòmasyon sa a, li gen pou wè avèk yon pastè. Sa pase Kenya. Ebyen, yon pastè, lapolis dekouvri vandredi, yè vandredi an, nan yon forè. Forè sa a rele Shakahola. Ebyen, lapolis dekouvri 15 fidèl, tande byen, 15 fidèl ki t ap jene pou rankontre Jezi. 15 fidèl yo t ap jene pou rankontre Jezi. Misye anwote a toujou? Misye anwote a toujou? Sou lòd, tande m ap ba ou, sou lòd pastè Mackenzie, misye rele Mackenzie Nthenge. Mackenzie Nthenge se pastè a, ebyen grangou touye 4 nan fidèl yo, tande byen wi mezanmi, grangou touye 4 nan fidèl yo, epi gen 11 lòt ki lopital, pami 11 ki lopital yo, gen 3 ki nan yon eta kritik, e lapolis li di li krenn pou pa genyen lòt fidèl ki rete nan forè sa. pastè a mande fidèl yo pou yo, ebyen, fè jèn pou yo rankontre Jezi. E nou konnen jèn vle di priye san manje. San manje. Jene, ou konprann, san manje. Èske ou konnen sou pwen sa? Èske ou konnen sou pwen sa, m fè yon ti antre sou pwen sa? Gen yon ansanm de, bon, talè, talè, non, pa sa m ap di sa, wi. Ou konnen gen yon ansanm pastè, e ke m pa ap site non la, e legliz yo te trè koni, trè tande, anpil moun te konn swiv yo. Yo konn ap anonse konbyen jou oubyen jounen, chak jounen, chak semèn, men chak jou yon bagay, pandan ke y ap fè moun yo fè 6 sou 6 san manje, sa w konnen yo fè bonè. Depi dan lasware, oubyen nan maten, bonè, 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 yo gentan byen manje, byen bwè, epi y ap di fidèl yo ann bouse. Ann bouse. Bon, l ap di sa, e m sonje epòk m konn al Lamontay, mwen m te konn al Lamontay. Wi, ale lòt bò a. Lamontay, m kwè chak samdi, nou te genyen yon asosyasyon jèn ki nan teyat, nan kilti an jeneral. Nou te toujou al nan jèn e chak samdi sou Lamontay. Epi gen plizyè sou Lamontay, sa depann de kote ou ye. Wi, de zòn ou ye a. Jisteman. Epi gon lè, gon pastè, apa. Bon, m pa rele moun sa yo pastè, men yon lidè evanjelik. Wi. Se kwè papa misye ap fè moun yo fè jèn. Pandan moun yo ap jene, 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 men se te yon 6 pou 6. 6 pou 6 lan, sa vle di yo kòmanse 6 è nan maten pou yo fini 6 è nan aprèmidi. Epi pandan moun yo ap jene, papa te kwè misye gon bagay l ap bwè yon tèmòs. Epi m pa konnen si mirak Bondye, tèmòs la tonbe. Moun yo, sa pase bò 5 è, sa rive bò 5 è, sa vle di moun yo depi 5 è nan aprèmidi. 5 è nan aprèmidi, depi 6 è nan maten moun yo ap jene. Epi kounye a 5 è nan aprèmidi, epi pandan pastè ap kab yon bagay, tèmòs la sot tonbe. Epi lè tèmòs la sot tonbe, tout moun wè kòmsi se, ou konn wè ji kole. Ji kole. Pastè a te pran blende l te bwè. Pastè a tou lage pye l papa. Monchè, nan kad dosye Kenya, e lapolis te deja arete pastè a deja, e sa k grav la, selon medya lokal yo, lapolis te arete pastè a mwa pase, paske misye te lakoz lanmò 2 timoun, timoun yo mouri anba je manman yo grangou. E lapolis te arete l, e misye li peye yon kosyon 100 000 shillings kenyans, m pa konn si m byen pwononse, e ki sa vle di monè nan peyi Kenya, e ki evalye avèk yon montan 670 ewo. Misye peye kòm kosyon pou l libere. E jodi an, y ap chèche misye e tankou chen fou. Y ap chèche misye. Epi, ban m fè yon ti gade nan spò lan, paske sa konsène nou. Tiraj osò 17èm edisyon Gold Cup lan, li fèt vandredi 14 avril 2023. N ap gen plis presizyon avèk Junior nan emisyon pa l la ki pral vini tousuit aprè emisyon JL Magazine Actualité an. Donk, pa kite live lan, n ap jis dekonekte aprè emisyon pa nou an, epi Junior pral vini li menm pou tout enfòmasyon ki gen pou wè avèk kesyon spò. Men m ap kouri vit bay enfòmasyon sa a, Junior pral apwofondi li. Ebyen tiraj lan li fèt 14 avril 2023, kidonk yè, e Ayiti li nan yon veritab gwoup de lamò, Junior. Ou konprann? Paske gwoup sa li gen ladan li Meksik, li gen Honduras epi Qatar. Donk Qatar m kwè se envite nan kesyon sa. Epi yon lòt enfòmasyon ki konsène foutbòl, men se sèt fwa si se bò kote medam yo, mwens de 20 tan yo, seleksyon feminin ayisyèn mwens de 20 tan, ebyen li te dwe jwe fas a Bahamas yè vandredi 14 avril lan, ebyen match sa li pa fèt e Ayiti li pap patisipe nan eliminatwa koup di mond U20 an pou zòn Konkakaf la ankò. Rezon an, tande byen, medam mesye, ebyen se ta pwoblèm viza avèk paspò ki lakoz seleksyon medam U20 yo, ebyen yo oblije deklare fòfè. Kidonk yo pap patisipe ankò nan eliminatwa la. Epi m t ap bliye vit, m t ap bliye di direktris CAS lan, Edwin Tonton, toujou nan sa ki gen pou wè avèk dosye koripsyon, ebyen Edwin Tonton li entèdi pou l kite peyi a nan kad yon ankèt lajistis ap mennen sou zak koripsyon anndan enstitisyon an. Menm mezi sa li pran kont Pierre Richard Val, Pierre Richard Val avèk Alcide Yves Rose, yo se youn apre lòt kontab an chèf, sa di Pierre Richard Val se kontab an chèf CAS epi ebyen Yves Rose Alcide li se manm kabinè direktris la Edwin Tonton ki li menm genyen ebyen entèdiksyon de depa kont li. M pa kwè n ap kite sa pase, yon dosye ki gen pou wè avèk nan echèl entènasyonal la. Dosye sa li defreye lapolis. Tout moun se yon kesyon de hakimi sou rezo sosyo yo, si w pa, kòmsi moman se moman hakimi li ye, si w pa hakimi, m tande gon moun ki di si w jènjan, si w se tòg, ou pa gen hakimi sou pwofil ou, konnen w ap fè makak. Ebyen, gen madanm Hakimi ki li menm nou konnen mande divòs, Hakimi ki enplike nan skandal vyòl, dosye a lajistis. Nou pa ka di li se akize, ok, li se prezime vyolè, nou pa ka di li vyole ti dam nan paske dosye an li nan nivo lajistis e lajistis ki pral fè limyè nan kad dosye sa. E nou konnen madanm Hakimi li te deja di li kanpe bò kote prezime viktim nan. Sa di madan Hakimi dosye sa li fè l mande divòs e li di li kanpe bò kote prezime viktim nan. Li te deja di sa e n ap jwenn li sou JL Magazine. Pa bliye sou Twitter, sou Facebook, swiv paj JL Magazine nan paske JL Magazine se avan tou enfòmasyon. Nou sou Twitter, w ap jwenn tout dosye sa, paske nou t ap swiv dosye sa, nou te bay enfòmasyon depi sou kesyon vyòl prezime Hakimi an, rive sou pozisyon madanm ni te pran nan kad dosye sa, ebyen, pou kouwè l ye la, ebyen, dosye madan Hakimi an, avèk sa Hakimi li menm, aksyon Hakimi poze an, anpil moun yo menm, yo tolere. Fòk nou di gen deba sou sa, gen moun ki dakò, gen moun ki pa dakò. E medam yo sitou. Non, medam yo pa renmen. Men gen anpil medam mwen ki dakò avè l. Non, men paske sa gon pakèt deba ke nou ap fè sou li, men sa gon pakèt. Men enfòmasyon ki sa li ye, Blaise, rapidman, madan Achraf Hakimi, li mande divòs e li te vle plis pase mwatye nan byen foutbolè a li menm li genyen. E fòk nou di Hakimi li se youn nan jwè ki touche pi byen nan Paris Saint-Germain, m kwè li avwazine 1 milyon ewo chak mwa. Sa anpil kòb. Ou konprann? Rive nan tribinal lan, ebyen, Aby Abouk, m wè gen anpil moun ki pa bay non madam nan, men nou bay li sou JL. Aby Abouk ki se non dam nan, ebyen, li ta pral sezi aprann mari li oubyen èks mari l, Hakimi, li pa posede byen, li pa posede ankenn byen, li pa posede on goud, Tout kòb li, tout sa l gen kòm byen se sou non manman l depi kèk tan. E nou sonje nan mondyal lan, ou t ap wè, ou te wè gon videyo kote Achraf Hakimi t ap bo manman l e sou bouch. Ou konprann, gen kote yo anbrase, yo jis ba yon akolad e gen kote tou li bo l sou bouch. Donk vwala, se enfòmasyon an sa, ebyen Achraf Hakimi li menm, li pa genyen ankenn byen. Menm machin misye pa sou non l, se sou non manman l. Yo menm fè blag a sa. E misye ap rive, misye rive nan antrènman Paris Saint-Germain, yo di w e kas ki nan zòrèy misye an, se manman l ki achte l pou li. Misye nan yon makèt ansanm avèk, e m ap gade foto misye nan yon makèt ansanm avèk Mbappé, yo fin achte, yo chita ap tann, Hakimi ap tann manman l pou vin peye pou li. E se yon bagay nou pral pale sou sa tou. E bon, m ap bay dènye enfòmasyon sa pou n fini ki konsène Brezil e Lula, ki konsène peyi ki fè pati BRICS yo. Ebyen, BRICS nou konnen gen Lachin, e Larisi, End, Afrik di Sid epi Brezil. Ebyen, e Lula li menm li konseye pou genyen yon monè, e donk yon monè inik, yon monè m ka di komin, ebyen pou sispann sèvi avèk dola nan kad echanj komèsyal entènasyonal. Ebyen Lula ki se prezidan peyi Brezil, li fè pwopozisyon sa a nan okazyon premye vizit li an Chin. Vwala, se prensipal enfòmasyon sa yo nou te chaje kon legba, donk ki fè esansyèl aktyalite semèn nan ke nou pral genyen pou nou apwofondi. Lè tout bagay, lè n gen ase de dokiman, lè m di dokiman materyèl, lè n gen ase de materyèl, n ap pran poz lè n fin fè rezime aktyalite a epi nou rantre nan deba yo. Kòm kounye a se live sou telefòn n ap fè, paske e konsa m di moun yo jan sa ye, poko gen kamera, poko jan konn se pou yon kamera sou mwen, yon kamera sou Blaise, yon kamera sou Jonis, e yon kamera sou Junior oubyen Berlin Lundi ki li menm se responsab teknik nan JL Magazine, ebyen n ap fè l konsa e nou konnen piblik lan ou renmen li pandan ke ou ta toujou swete ebyen nou pèfeksyone nan sa n ap fè a. E nou tou pwofite di sa, ou menm ki ta renmen fè pase pwodwi w lan sou JL Magazine, ou kapab kontakte nou sou 31 30 92 54 lan, ou kapab kontakte Junior egalman. E Junior gon pakèt 38, ban mwen, ban m m pa janm kenbe l nan tèt mwen, ban m chache l rapidman nimewo Junior paske li pa ka pale. L ap pale kanmenm wi. 38 38 38 48, se sa. 38 38 38 48 se nimewo Junior. Misye gon bèl nimewo. An atandan nou mete yon nimewo disponib pou JL Magazine nan. An nou antre, ak ki pwen ou panse nou kapab Bon, bon, kòmanse. Alò, bon, e Patricia mwen te ekri, li di èske se yon jounal? Non, se pa yon jounal non, Patricia, se pito se, piske se aktyalite semèn nan. Bon, nou gen pran tout 2 zè a pou n bay aktyalite, kòmsi fè rapèl sou yo. Men sa ki enpòtan yo, nou te oblije, Osner te oblije gade yo avèk nou yo, paske yo tèlman te gen sa k pase pandan semèn nan, e nou te oblije pran sa ki, m mèt di, sa ki pi pi esansyèl yo, e sa k fè w wè Osner te li menm oblije kenbe l konsa, paske misye sèten gen anpil enfòmasyon ke se la ou tande l jodi an, e sou JL Magazine, nan emisyon sa a, JL Actualité, magazine chak samdi. Mwen menm m ap kòmanse apre sa bò kote pa m. Osner ka rejwenn mwen, oubyen Osner ka li menm gade. Men m ap kite kesyon Samuel Madistin an pou Osner, piske mwen Osner li menm gon fòmasyon an dwa. Men m ap gade aspè dwa imen an wi, men aspè teknik lan li menm, Osner ap gade l pito. Ou konprann, paske m pa vle al. Men m vle gade, mwen menm pou m kòmanse avèk pwen sa a ki enterese m anpil. Se, jodi a li klè, ensekirite a se, nou konnen chak jou se pi gwo preokipasyon chak grenn Ayisyen. Sa m pa bezwen ap di, e pa mwen k ap aprann nou sa, se nè ke yon rapèl, e ke chak jou, ke si gen yon pi gwo sousi, yon pi gwo preokipasyon chak grenn Ayisyen k ap viv la ann Ayiti, e menm sila yo ki aletranje, se kesyon ensekirite an. Se wè ke yon jou kou jodi an, ke ekip an plas lan la, ki gen nan tèt li Ariel Henry, mezanmi fò n konn sa byen wi, sa m pral di an la, e Osner ap ka rejwenn mwen tou, Ariel Henry se premye sitwayen nasyon an, paske se, ann di l konsa, paske se pa yon prezidan, se li premye minis, se li kòmsi ki gen dwa deside nan non leta, e se li ki ka deside nan non pèp ayisyen an. Ariel Henry se chèf CSPN. CSPN nan se Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la. Ariel alafwa chèf CSPN kòm premye minis, men li alafwa tou manm piske li se minis enteryè, piske minis enteryè li andedan CSPN nan. Sa vle di lè y ap deside, reflechi an tèm de desizyon estratejik pou kesyon lapolis lan, Ariel Henry gen 2 tach ke li okipe nan menm moman. E lè w gade jodi an, Volim ensekirite ki gen la, se kòmkwa m ta di w ke Ariel Henry a tout ekip li an ap gade mwen menm Blaise, ap gade Osner, se 3 zanmi k ap di mesye sa n ap fè pou ensekirite a la jodi an? Kòman n konprann ensekirite an? Alòske la, ke dabò kòm otorite pou l aji, Paske li klè ke Leta pa plenyen. E l ekri nwa su blan ke Leta se li gen monopòl vyolans lejitim nan. Sa vle di ke si ke Leta ap plenyen pou kesyon ensekirite, kisa w di mwen menm kòm sitwayen? Kisa w di mwen menm kòm pwofesyonèl ki jodi a ki riske vi mwen ak Osner dèyè kamera sa la pou ap ede n konprann enfò e aktyalite peyi an? Ki ap fè yon travay ki di ke fò nou kwè ke jodi an fòk sa chanje. E nou menm n ap jwe patisyon pa nou an. Ebyen, pou n di byen ke lè sitiyasyon ensekirite ap pran jarèt konsa, jan m te di l okòmansman, pi gwo preokipasyon chak grenn Ayisyen jodi a se kesyon rezoud pwoblèm ensekirite an. E jodi a m ka di yon moun klèman, pouvwa an plas lan prèske pa ka di anyen ankò. Lè m di pa ka di anyen, di tout sa yo ka di la, pale de ensekirite kòmsi sa n'a aucune importance paske yo di l twòp deja, yo repete l twòp deja. E ou wè sa lakay Ariel Henry. Ou wè sa lakay Frantz Elbé. Ou wè sa lakay mesye. Dayè nou sonje Ariel Henry t al vizite mesye dam lame Dayiti yo nan baz yo nan Klèsin kwè nan Abia yon baz yo gen nan Klèsin. Li te anonse pral mete lame ansanm avèk lapolis la ansanm. Jiska prezan m ka di nou sanse pral nan yon mwa la. Blackout fèt sou dosye sa. Ou pa janm tande anyen di sou li ankò. Alòske, mesye dam lame yo, yo jiska, y ap peye yo avèk lajan taks pèp lan. Y ap jwi tout privilèj avèk lajan taks pèp lan. Sa vle di a la, bon, m pa konnen si se te jis yon pawòl Ariel Henry te vle fè moun kwè oubyen se te yon pawòl li te vle bay mesye dam lame yo pou jis pou yo te kapab kalme yo, m pa konnen. Men, yon mwa, plis pase yon mwa, anyen pa janm di. Èske vrèman ke maryaj lan fèt? Èske miksaj lan fèt? Èske mayonèz lan fèt? Tout sa, nou pa konnen. Men, ann gade byen. Pwen sa a, pou m ta di byen, youn nan bagay ke ki ta atire atansyon m, e m ap vin sou pwen sa a, e sa m pral di a, monchè, mwen ap mande nou tou, nou ka reyaji tou. Paske sa m ap di la yo, m pa sòti al ap envante yo, nou tande yo, nou wè yo tou. E sa fè nou, Osner pran letan pou l dabò di nou yo an tit, epi pou n gade yo ansanm avèk nou. Sou kesyon atak nèg Baz Gran Grif fè sou komisarya Ti Rivyè an. Te gen yon korespondan yon medya nan kapital ayisyèn. Alò, korespondan an li Ti Rivyè, men li bay enfòmasyon pou yon medya ki twouve l nan Pòtoprens. An nou bay non medya, paske Ok, nou pa renmen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Genyen, misye rele Désir, ok, misye rele Désir Vénès, misye se korespondan Radyo Mega, ke l ta bay enfòmasyon konsènan sa k rive atak nèg yo fè sou komisarya, alò, komisarya Ti Rivyè la. M pa vle di sou, se yon komisarya ke li ye. Misye di ke nèg yo rantre andedan espas la, oubyen nan perimèt kote komisarya ye an, depi nan lè 9 è nan aswè. Yo kite espas lan a 11 è 50, 55 oubyen 58 konsa. Yo antre a 9 è. 9 è. Yo kite 11 è. 11 è. Sa vle di yo fè prè de 2 zè, ap 9 è, 11 è, 2 zè, y ap pete bal. Y ap pete bal, oubyen y ap opere, y ap pran tout bagay anndan. E sa ki klè ke nèg yo pran yon machin ki te anndan lakou komisarya. Bon, e selon sa jounalis la te di ke li pa gen twò gwo pàn. Bon, li klè, si ke nèg yo ka ale avè l, pa gen twò gwo pàn vrèman. Epi, nèg yo, jan m sot di la, sa sot di sa talè a, wi. Nèg yo ale, sa rele yon gwo pwojektè ki gen pil gwo limyè, pou m ka ede moun yo konprann pi byen, nèg yo ale avè l. Nèg yo antre anndan dòtwa kote ke polisye yo te konn dòmi andedan komisarya a. Nèg yo ale avèk kabann, y ale avèk tout sa yo jwenn andedan komisarya a. Mezanmi tande! Lè yo prale sou wout yo, gon gwo bis ki bò plas ki rele Solidarite, m kwè konsa e jounalis la te di li, nèg yo pike dife ladan l, di nèg yo mete dife ladan l, nèg yo ale. Nèg yo pandan operasyon sa nèg yo ap fè a, yo pa jwenn anyen kòm fòs, kòm replik. N ap fè, n ap raple ke komisarya Ti Rivyè lan, li te abandone yon jou aprè, an ta di ke nèg sa, nèg sa baz Gran Grif yo te fin etenn lavi 6 polisye. Kòmsi san okenn opozisyon. Menm, pa gen sa menm menm. Dayè li klè, si nèg yo antre depi a 9 è, e nèg yo jiska 11 è, wa di pa gen anyen kòm pwoblèm. E mwen sèten, Osnel, e mwen sèten nou menm k ap swiv mwen la, sè ke asireman ke lè nèg yo nan espas lan, ke gen de SOS, gen de alèt k ap lanse ki pral jwenn otorite polisyè nan depatman. Men fòk nou di tou komisarya li te abandone. Li te abandone depi samdi, depi yon jou aprè nèg yo te fin asasinen polisye yo. Men, kesyon se pa paske li te abandone non, Osnel. Se paske, kòmsi pandan 2 zè nèg yo ap fè sa, sa vle di ke nèg yo pa jwenn anyen kòm replik. Se kòm ta di ke Si nèg yo te di tèt yo pandan 2 zè sa, yo t ap fè, yo t ap fon kanay nan zòn nan. Yo t ap, yo t ap fè l san pwoblèm. San pwoblèm, yo t ap prale. Yo t ap prale. Yo t ap prale. Sa vle di, la a, e sa ki atire atansyon m ankò nan sa ke jounalis Désir te di an, sanble, e pa sanble, men Désir di sa klèman, nenpòt 2, 3 jou oubyen menm yon semèn alavans, Sa a te kòmanse ap klewone andedan nan bouk lan, nan zòn nan. Avan menm akt la poze a. Wi, sa a ke nèg yo te ap, sa t ap pale, kòmsi nèg yo gen pou yo vin atake komisarya a. Donk sa vle di pa gen okenn dispozisyon ki te pran pou anpeche sa rive. Menm. Malgre l t ap pale. Menm lè se te yon komisarya ki te abandone, men w ap dakò avè m, si ke sa te deja ap anonse, Mesye, gen mwayen pou te evite sa. Gen de mwayen, nan moman ke nèg yo vin fè atak lan, se te petèt moman tou pou ke lapolis te pwofite ba nèg yo repons a kèk atak, aprè sa nèg yo te fin fè sou enstiti, sou lapolis, sou polisye yo te touye yo. Ou pa jwenn anyen kòm, ou pa jwenn anyen kòm fòs, ou pa jwenn anyen kòm replik, ou pa jwenn anyen. Nèg yo fin fè aksyon an, yo ale. Dayè, jodi a nan Savyen, Si m gade Savyen, m gade Lyankou, m gade yon pati nan depatman Latibonit lan, ou ka di ke se sou kontwòl de nèg ame ke l ye. Gen gran grif, gen ti grif kounye a si w pa t konn sa frè m. Wi, gen gran grif, gen ti grif. Wi, gen ti grif. Ti grif lan se kapab di se pitit gran grif la. Se alye w. E epi genyen tou mesye Lakwa Peris Kwatsan Ras yo, nou konnen ki yo menm tou se alye mesye gran grif yo. Alò, mwen vle atire, mwen vle mete aksan sou sa, poukisa? Paske Jan m souvan di l, mwen ak Osnel, jan n souvan di l tou atravè medya ke nou, lòt medya ke nou ladan yo tou, radyo yo, ke si jodi an, nèg ki gen zam ilegal nan men l lan, li pa fè aksyon ke l vle fè sou ou an, se li k pa vle. Se li k pa vle. Se li k pa vle. Se pa paske, e pa paske kòmsi ou gon asirans de otorite ou bon, non, se li k pa vle. Alò, mwen vle nou konprann ke jodi an, ke otorite yo, ki nan nan leta. Mwen m pa vle rele otorite paske m vle rele yo de moun ki nan leta. Paske si pou m rele otorite fòk sa w di a ka gen pouvwa. Pou m ta rele yo de responsab, fòk ke sa yo yo gon responsablite anvè sa ke yo te gen kòm misyon. Pou m ta rele yo de dirijan, fòk yo ta konsyan ke y ap dirije yon swa, bon m mèt di peyi an oubyen y ap dirije yon enstitisyon. Se sa k fè m vle rele de moun ki nan leta pito. Paske m pa vle ba yo de kalifikatif kòmsi ke avèk tit ke yo ta pretann ke yo genyen an, ke l pase, li pa reponn avèk sa n ka ba yo kòm tit. Alò, m te vle mete aksan sa mwen, Osnel, ke sa ka toujou rive ke nou ka toujou retounen sou li, men m te vle sa pou m di nou mezanmi, e nan mwens pase, tande byen wi, nan mwens pase 2 semèn ke nèg yo komèt aksyon sou 2 komisarya e sou komisarya. N ap raple nan Meyòt, nou sonje, nèg yo te ale nan Meyòt, nèg yo te pike dife nan swa antèn oubyen sou komisarya Meyòt la. Epi nou konnen tou dimanch pase a, te gen 3 polisye ki mouri. Egzakteman. Sa m panse ke w ta bay nou kòmanse enfòmasyon an. E Pierre, m bay non yo. Ou konnen depi dimanch pase. Wi, dimanch ki te 9. Kòmsi pase m a loubli, men nou tounen sou li, ki trè enpòtan. Pierre Paul Junior Dorcely, Nicolas Robinson, Medez Fortilien, 3 polisye sa yo, yo soti respektivman 28 tyèm, 25 èm e 26 èm pwomosyon. Donk yo te asasine, bandi te asasine yo 9 avril ki pase la, dimanch 9 avril pase la nan Tomasen. Tomasen, kote ke, donk yo te nan sou komisarya Tomasen an, se la yo te afekte, kote ke bandi li menm li asasine yo. Bon, avan mwen antre nan refleksyon yo e deba sitou sou pwen sa Blaise ou sot e soulve la, n ap pale ensekirite a e kidnaping nan, n ap pran tou de ansanm. Ban mwen salye Luigi Romulus ki anba live la epi Miracle Peterson, e Miracle Peterson, Miracle Peterson poze yon kesyon epi l di konsa si misye fè kòmsi li pa wè kesyon popilasyon an, misye fè kòmsi li pa wè kesyon popilasyon an e bagay tèt chaje. Kiyès ki wè l la? Kiyès ki wè l la? Non, li di m fè kòmsi m pa wè kesyon poze a, Miracle Peterson salye w. E m panse Lubin Fritznel nou salye w tou. E m panse ke anba live la, nou pa nan joure. Sa ka rive kòmsi w pa dakò avèk, ou pa dakò avèk opinyon, oubyen jan nou, mwen oubyen Blaise oubyen Jonis nou konsevwa yon bagay, donk pa gen joure an nou fè deba, an nou diskite. Ok? Donk m trè kontan ke nou la. E Robinson Montrevil, m trè kontan ke nou la. E ban m reponn kesyon an. Mwen toujou nan radyo Regard, ok? Mwen toujou nan radyo. M tou reponn nou wi, ok? Mwen toujou nan radyo Regard. Donk m espere nou konprann. E emisyon sa a nou fè chak samdi an, li vini de yon konsta. Konsta a sè ke depi semèn nan fini, depi ou nan vandredi junior pa gen enfòmasyon ankò. Ou konprann? Depi vandredi an rive, peyi Dayiti ou kòmsi se yon peyi ki tou mouri. Ou konprann? Si e pa sou entènèt lan pou ou enfòme, menm si entènèt lan de tweet oubyen de mesaj ke ou wè sou entènèt lan, men ou pa konn anyen k ap pase. Donk se nan optik sa nou vini avèk emisyon sa e nou pran chak samdi, non sèlman pou nou fè yon rezime de enfòmasyon pandan semèn nan, men tou pou nou menm pou nou fè analiz e kòmantè sou aktyalite a. E konsa tou, si genyen yon nouvèl ki apèn tonbe, dayè e paske l apèn tonbe ki fè l nouvèl, ou konprann, w ap toujou jwenn li nan emisyon sa, ki trè, trè enpòtan. Mentnan, nou al gade kesyon ensekirite an e Blaise Peterson avèk kidnaping nan. Ban mwen di nou yon bagay. M ap gade Blaise kote ke, ebyen, genyen direktè Kanal Bleu a ke yo kidnape a. M ap gade kòman yon pakèt moun ou pa t janm tande. Ou pa t janm tande nan kesyon kidnaping nan. Ou pa t janm tande ki di yon mo, ki pran pozisyon nan kesyon kidnaping nan. Ou pa t janm tande moun sa yo. Epi, se moun sa yo ou tande ki reyaji. E kòmsi m ta di w sa depan de nan ki sektè ke ou ye. Lè enterè pa w menase, lè enterè pa w leze. Epi gwoup moun ki fè pati de klan w lan, ebyen yo soti tèt yo. E konsa m wè l. Yo kidnape Ti Jan, pa gen pyès moun ki pale pou Ti Jan. Oubyen Ti Jan se moun pye sal parèy li, pèmèt mwen ekspresyon an, paske e konsa m wè nou pran yo, ki pale pou li. Lè yo kidnape mesye X, se moun ki nan menm klan avèk mesye X ki pale pou li. E kòmsi nou pa fè de pwoblèm sa a yon pwoblèm nasyonal oubyen yon pwoblèm kolektif. Yon pwoblèm ki touche kòmsi nou tout, ki dwe touche nou tout e ki dwe revòlte nou tout. Jodi a, li pa kesyon de Madam de Beaugrenat, li pa kesyon de Ti Jan. Yo pa dwe kidnape pèsòn. Se sa pou nou di tèt nou. Pèsòn moun pa dwe sibi zak kidnaping e yo pa dwe apovri pyès moun. Se sa pou n di tèt nou. Akote de kidnapin nan se yon krim, men lè w apovri yon moun ankò, se yon lòt krim ou fè moun nan. Se yon lòt krim. Se yon lòt krim li ye, wi. Ou imajine w, mèt la, m wè e pa Shabba non, m wè Roro, e yo di m genyen egalman patnè T-Vice lan, e Roberto. Sa vle di gon pakèt mizisyen ki soti nan klozèt yo te ye a, ki soti nan silans yo, pou yo di non mesye, nou pa konn kiyès nou kidnape a, se yon moun ki ap bay kominote a sèvis, se yon moun ki kòmsi mete tout li menm nan sèvi kominote a. Men efektivman fòk nou gen menm, m dakò, m renmen wi, m apresye jès la, men fòk nou gen menm pozisyon an tou. Petèt si n te gen pozisyon sa avan sa, sa pa t ap rive la. Egzat. M pa si n konprann non. Si n te gen pozisyon sa, si n te kanpe n di non mesye, sa pa ka fèt, sa pa t ap rive la petèt. Osthène. Nou te ka epanye yon ansanm de moun ke yo kidnape. Wi. Ba, wè sa w di a pou mwen jwenn non. Èske w sonje, m kwè swa monkonpè Mika, lè ke nan, ou konnen, te kidnape misye. Moman ke Mika t ap jwe nan Arena a, ke l te tonbe, l te mouri. An n sonje, m kwè mwen m te wè sa, m te wè te gen kèk atis ki t ap jwe pandan menm peryòd lan, swa m kwè te genyen Ti Djo, te gen Kenny, men m kwè Ti Djo sitou. Nan moman ke l te sur scène, li te lanse yon mesaj bay kidnapè yo pou l te di mesye, Mika deja mouri, fanmi an deja pèdi Mika, lage entèl paske se yo pa ka kenbe ankò. Mwen sèten apre kèk jou yo te vin lage misye vre. Bon, èske se sa Ti Djo te di an, nou pa konnen men. Men kanmenm se apre sa. Men pou mwen jwenn sa w di an, si atis yo, men pa atis yo sèlman, men tout sektè ki jodi a petèt ki di tèt yo, y ap tann se lè sektè pa yo a, yo frape li, pou yo leve kanpe, si yo tout di bon ok, an nou mete vwa nou ansanm, an n fè yon leve kanpe ansanm, pou ke sa, yon fwa pou tout, pou ke l pa pwodui nan sosyete a, bon, w ap dakò avè m, vrèman, omwen, m pa ta ka di p ap genyen l ditou non, men l pa t ap nan jan l ye nan nivo ke l ye an la. Wè, e m pral di w yon bagay. Ou imajine w, yo kidnape entèl, ti gwoup pa l la leve kanpe jan m sot di nou an, e chak moun, e kòmsi chak koukouj klere pou je yo. E sa l ye. E sa k fè gen yon seri de pwovèb nou dwe bani yo. Gen yon seri de pwovèb nou dwe koupe fache avèk yo. Kesyon, kesyon ki pito nou lèd nou la. Non. Ou konprann? Nou dwe la e n pa dwe lèd. Sa di nou dwe goumen pou n alafwa la e pa lèd. Wi. Konprann byen wi. Chak koukouj klere pou je pa vre. Dayè, l'union fait la force. Se sa nou genyen nan drapo nou an. Ok, kòm lejand, l'union fait la force. Gen anpil moun ki konfonn lejand lan avèk deviz lan. Deviz lan se libète, egalite, fratènite. Paske pandan n ap fè emisyon an fòk nou n ap fòme moun. Egzakteman, se dabò misyon nou. Bon, e sa wè, m pran tan pou m di nou, l'union fait la force se notre légende. Se sa l di, sa vle di, an nou tout mete tèt nou ansanm. Lè nou tout mete tèt nou ansanm, ebyen pwoblèm nan, nou plis ka jwenn solisyon, nou plis ka afwonte pwoblèm nan lè gen tèt ansanm. Nou, ann pran egzanp foumi. Nou pa wè lè gon grenn diri yon kote, yon sèl foumi wè grenn diri an l al chache plizyè? Wi. Paske l konnen li pa ka pote l pou kò l. Li konnen li pa ka pote l pou kò l. Nan koze kidnaping nan, ou panse si atis yo te plis enplike, ensekirite a pa t ap rezoud nan peyi a deja? Menm sa se pozisyon m, se opinyon m, se konviksyon m. Atis yo, bandi yo tande yo. Bandi yo woule mizik yo, bandi yo konn atis yo. Nou panse si nou te plis enplike, paske sa k pase, anpil nan nou gen viza nou di pa gen pwoblèm, Ayiti mèt kraze la, ou konprann? Sa vle di nou ka jwe bal nou aletranje. Dayè gen kominote ayisyèn nan li anpil, dyaspora ayisyèn nan li anpil enpe patou. Donk nou ka jwe bal nou. Ok, san pwoblèm. Donk sa k ap pase nan peyi an pa enterese nou. Pa gen lwazi, pa gen anyen, sa pa enterese nou. Li pa dwe konsa. Fòk nou tou di tèt nou se la n genyen. Se la n genyen. E se lè nou antre nan peyi n nou santi kòmsi nou santi fyète a, nou santi jan popilasyon an renmen nou, jan fan nou yo akeyi nou. Nou ka fè l san pa gen okenn san k koule. Ou imajine w yon bon maten, e pa menm, m pa pale bay atis, e m te wè sou Jovenel, paske m te kontan di sa se yon blòf li ye. Men w sonje kòmsi, ou panse kòmsi yon bon maten nou leve, nou di, fòk gon mach ki fèt. Oubyen, an nou ale nan fyèf nèg yo. M pa si w konprann non. Men la ban m di w, yon ventèn atis, bandi yo ka kidnape atis yo, tout atis yo. Yon ventèn atis deside al pale a nèg yo, di nèg yo kisa n bezwen, sa k pase, poukisa n pa vle depoze zam, pale avè nou. Nou panse kòmsi pwoblèm nan p ap rezoud? Pwoblèm nan ap rezoud. Kote nou ye la, nan sitiyasyon nou ye la, e kòmsi nou toujou di la, nou pa ka al pi fon. Nou toujou tande nou di sa. Dayè, atis yo se, onètman, si n pran anpil sektè, oubyen de moun ki gen ora nan sosyete an, atis yo nòmalman, n kapab di se sektè ki pi byen pozisyone ki ka pale avèk nèg ame yo. Paske konn poukisa m di w sa? Sa m ap di a, petèt, si m pran dè egzanp, sa m ap di a, Osnel petèt ka dakò, ka pa dakò avè m, men ou menm tou ka pa dakò avè m. Èske w dakò avè m jodi a, Izolan ka antre nan tout geto? Wi, li klè. Ben, alò, m pa gade petèt si gen yon moun non, men Izolan atis Izolan. Laprèv an est bien grande, m sonje yo te kidnape yon moun ki fè afè biznis avèk Izo. Izolan, Izolan antre nan vilaj la, l al negosye. Ou wè sa m vle di w la? Èske w dakò jodi a Ti Djo ka antre nan nenpòt kote? Sa se pou montre w ke si se ou k ap antre anndan geto yo, si se ou k al pale avèk nèg ki gen zam nan men yo, mwen sèten ansanm avèk ou, nèg yo ap tande yo. Petèt, m pa konnen si nèg yo pral mete an aplikasyon sa nèg yo di a, men y ap tande yo. Men wè, l ap trè difisil pou se yon medsen oubyen yon nèg ki mete, alò, yon nèg ki mete blouz sou li, ke y ap di, m pa konn kiyès nèg sa ye vrèman. Wè, m pa konn kiyès nèg sa ye. Èske w konnen jodi a Fantom ka antre nan anpil kote? Ti Pa UF ka antre anpil kote? Kòmsi pou montre w ke si atis yo vrèman, pou mwen jwenn Osnel, di tèt ou bon mesye, jodi an la, paske nèg yo, nèg ki gen zam ilegal nan men yo jodi a la, m ap pap ban nou manti. Yo p ap tande okenn lòt moun k ap vin pale nan zòrèy yo la. Men ou mèt te rele, swa rele Ti Makak, kèlkeswa nèg nou konnen gen non la, ki se de nèg ame, si atis yo di y ap met yon komite kanpe, Y ap fè yon asosyasyon kanpe, sitou atis ki trè koni yo. Roody Roodboy. Paske gen se de nèg ki trè apresye, gen de nèg se de modèl yo ye nan geto yo. Ou konprann? Sa vle di si ke yo di bon, mesye, pwoblèm ki gen la a, ann serye. Ann dakò ke mesye yo ka, nou ka pale avè yo. Ann al pale avè yo. Wi, ann sèvi kòm entèmedyè. Ann sèvi kòm pon pou ke nou pèmèt ke n di mesye, li pa nòmal. Jodi an Tony Mix ka antre nan nenpòt kote, menm lè n sonje tout istwa la, men jodi an ki kot, ki geto la a ke ou pa jwe, ou pa konnen mixtape Tony Mix yo? Ke se pou montre w, pou mwen jwenn Osnel. Paske ou ka di, jounalis lan bon wi, men diferan de atis yo jodi an, ki gen yon non, ki koni, ki petèt gon mesaj ke yo pote. Dayè, anpil nan yo nan mizik ke y ap chante, y ap pote kòm mesaj yo, yo pote l pou geto a. Yo pote l pou, e dayè, pi gwo konsomatè yo se geto a. Pi gwo konsomatè atis k ap pwodui la, sitou mesye sa yo, se geto a konsome mizik yo wi. E èske w konnen tou gen seri de nèg ak zam, se non yon atis li pote l renmen, e paske l renmen ki fè l bay tèt li non. Petèt ann al gade Izo. Asireman Izo ka dekole de Izolan. E mwen m kwè resaman gon bandi yo pran nan yon zòn la m pa sonje, se yon nan pwovens. Se Izolan li rele tèt li menm. Li rele tèt li Izolan menm wi. Li rele tèt li Izolan menm. Se pou montre w ke. M kwè gen yon Blaze One tou. Egzakteman, gon Blaze One ke yo te pran. Ke lè sa, lè n ap bay enfòmasyon, pa konfonn avèk Blaze One atis la. Sa se pou montre w ke jodi an, kòman ke atis yo, ke yo ka, nou ka fè sa. An nou rann sosyete a sa. Jan Roxane sot di a, menm lè se vre ou gen yon viza de travay ou ka al jwe, ou ka al chante laba, men m t ap gade, sa remonte a yon lane, m kwè w te ka wè sa, Pastè Blaze, nan yon ti videyo ke l te fè, misye te menm kriye, l te joure paske l te di, li menm kòm atis ke l pa ka fonksyone akoz ensekirite a. M pa konnen Osnel si ke ou gen sa ou swiv sa tou, mwen menm mwen fè Petyonvil souvan, otrefwa lè wikenn Osnel. Petyonvil, swa devan Oasis, swa nan zòn Kafou Ruisseau, swa nan prèske nan tout kwen nan Petyonvil la, konn gen seri de gwo tablo dafichaj, a tèl gwoup, tèl atis k ap jwe jodi a nan swa El Rancho, Oasis oubyen Karibe. Mesye, m pa konn depi kilè ke gen sa yo ki fèt. Alò, kòman nou viv kòm atis? Alòske se metye nou e de li nou viv. Èske nou sèlman kontante nou vwayaje e al jwe laba? Wi, m konprann. Men e mwen menm oubyen Osner, oubyen e ou menm moun k ap gade n la petèt ki la, ki ta byen renmen fon ti danse nou tou, ki se fanatik nou, k ap konsome mizik nou yo? Mwen menm, m ka rejwenn Osner e mwen sèten anpil nan nou ki la, k ap swiv nou la, k ap gade nou la, ann mande atis yo sa. Menm jan yo mete vwa yo ansanm pou Robert Denis, di Bobby. Wi, se yon gran nan endistri a, se yon gran nan sektè a. Wi, sa ke n dakò. Men, ki jodi a, ki fè anpil nan atis sa yo sòti vwa, sòti grif yo pou ke yo tande yo. Ann mete tèt, ann fè menm sa a. Paske sa k ap pase la nan sosyete a, gen dwa se pa ou menm, gen dwa se pa pitit ou, gen dwa se pa madanm ou, gen dwa se pa yon kouzen w, yon frè, yon sè w, men di tèt ou, gen dwa se yon fanmi w de lwen, men gen di tèt ou tou, lè w pran yon moun de la klas mwayèn, ki petèt fè tout vi l ap redi travay, epi nèg la deside nan yon jou, de jou, pou l rann moun sa pòv, e moun sa dwe jiskaske l mouri, l p ap janm fin peye dèt. Mwen menm, m ap mande sa, m ap mande sa, Blaze ap mande sa avèk atis yo. Lòlò, Ti Pay, tout atis ke n konnen ki ka ap kese nan geto yo, nan peyi an. Ann fè sa. Ann bay nasyon an sa. Ann moute, ann mete tèt nou ansanm. Ann al deside rankontre mesye sa yo. Petèt yo ka tande nou. Paske yo p ap tande Ariel, yo p ap tande gouvèneman, yo p ap tande moun sa yo. Men omwen yo ka tande nou. Pou wè kòman ke yo ka omwen fè yon poze, fè yon kalme oubyen fini avèk sa, san k ap koule anndan peyi an, ki sòti kidnape. N ap salye Kerby Lindor ki anba live la. Epi gen. Kerby, bon bagay zanmi. Gen yon moun ki di mwen sou blòf, zòt sou blòf, e zanmi sa ki di anpil nan atis yo, sitou sa ki nan peyi etranje yo, yo al Ayiti, yo fè lajan yo, malgre kidnaping ak asasina ki ap fèt, yo jis kite l mache. Men jisteman, se zafè n te konn di genyen atis kite peyi m mache. Wi! Genyen atis kòmsi Ayiti pa yo diferan. M kwè, kiyès ki chante yon mizik konsa? M kwè Blaze One chante yon mizik ki di pèp la alèz nan mizè. Men m kwè gon moun ki di w, gon mizisyen ki chante yon mizik ki di w, kòmsi, e kòmsi nou chak gon Ayiti nan tèt nou. Wi, wi, wi. Pou nou menm, nou chak nan yon Ayiti. Li pa ka konsa. Kòmsi mwen menm nan Ayiti pa m nan, petèt m pa wè kidnaping nan. Nan Ayiti pa m nan, m pa wè ensekirite a. Nou sonje te konn gen moun anba yo nou te konn konsidere yo tankou yon Ayiti apa. Jodi a, Ayiti ki te anba a, li moute vin jwenn nou anlè a. Ayiti bisantnè la. Jisteman, Ayiti bisantnè, Lasalin, Site Solèy la, Ayiti sa moute vin jwenn nou anlè a, li moute vin jwenn nou Petyonvil, li moute vin jwenn nou Frè, li moute vin jwenn nou Tomasen, li moute vin jwenn nou dan lè otè. E m te di sa samdi avèk Blaise, lontan lè w di yon moun, anfèt avèk Jonis, lè w di yon moun e li ou rete anba, ou rete anba lavil, moun nan di w, men e kòman w fè avèk bri bal, kòman w fè avèk ensekirite? Men jodi a, nou tout nou viktim. Kèlkeswa kote an, genyen ensekirite, bandi yo, e kòmsi m ta di w, pa gon kote yo pa ka antre. Ou lakay ou, nèg la pa antre pran w, se li k pa vle. Se li k pa vle. Osi senp ke sa, se li menm ki pa vle. Donk sa vle di jodi a fòk nou met tèt nou ansanm. Ok, ann sispann chante Ayiti pa nou an diferan paske li pa diferan vre. Li pa diferan vre. E ann sispann tou di kite peyi m mache paske pa gen anyen k ap mache la. Pa gen anyen k ap mache. Sèl sa k ap mache se kidnaping nan. Sa k ap mache se ensekirite an, sa k ap mache se koripsyon an tou avèk vòlè sa yo ki nan nivo leta. Nèg sa yo ki akapare leta a. E sa fè e talè an Blaise ou sot di, ou pa ka rele moun sa yo de dirijan. Yo pa de responsab. Ann pran egzanp, la famille. On paran ki responsab, nou pa wè kòmsi li konnen pou l leve pitit li byen, li konnen gen de prensip pou l enkilke avèk pitit li, pou pitit li pa soti nenpòt jan, e li konnen tou timoun nan si l grangou, fò li fè tout mwayen posib pou l bay timoun sa manje, pou timoun sa, pou l pa lage l a la mèsi, kòmsi de vwazen an, de vwazin nan. Li konnen pou l fè tout mwayen posib pou l subvenir avèk bezwen fanmi l. Se sa yon moun ki responsab. E menm jan tou nan politik, e menm jan nan peyi a. De swadizan dirijan, si yo te de responsab, yo t ap konnen fenomèn ensekirite an. Dayè, pa t ap menm rive la, si yo te responsab. E li klè, monchè. Li klè. Nou pa t ap menm pale kòmsi de ensekirite grandisant sa ki gen nan peyi a. Non, monchè. Paske yo t ap gentan palye avèk sitiyasyon an, yo t ap gentan rezoud li, une bonne fois pour toutes. Bon, kounye a moun sa yo, kòman yo di fanmi yo, madanm yo, y al travay? Y al travay, wi. Oh, mèt la, yo pran biwo chak jou. Yo leve chak maten, yo byen kostime, yo bo pitit yo, yo bo madanm yo, yo di y ap vini à plus tard, à plus, ma chérie. Bisous. On bisou à mes chers enfants. Y ap vini, y al travay. Wi. Y al fè kisa, ou pa konnen. E sa k fè talè an, Blaise, E moun sa yo, yo pa ka bay kout men vre, yo pa ka rezoud pwoblèm nan paske yo enplike ladan l tou jisko kou. Non, men ou pa ka mande menm moun ki petèt koz pwoblèm nan li menm pou l rezoud li ankò. Li pa ka, li pa, li, bon, m pa konnen men m pa wè kòman ke l pral rezoud li. Dayè, pwoblèm nan li se li k pwovoke, se li k kreye l. E li konn poukisa l fè l. Si li kreye l, pwovoke l, li pa ka pral gen lide pou l rezoud li ankò. Sa vle di ke se klè. E sa fè mwen m souvan m di, m souvan di avèk kèk popilasyon ayisyèn nan, sispann mande dirije, bon, sila ki la yo la, kòmsi sa y ap fè pou nou. Non, se ou menm ki pou mete yo nan de kondisyon pou di, men sa m vle mwen menm, men sa m vle. Sa m ap fè pou tèt mwen. Paske mwen souvan, mwen menm, m se yon nèg ki toujou di, ah, m ap tann Bondye, sa Bondye ap di avèk peyi a. Men m jis pa konprann. M pa konprann kòmsi lè ou menm jodi a ou ap di ke ou nan yon sitiyasyon, w ap di m ap tann Bondye sa l ap di avèk peyi a. Men m pa konprann. Kisa, kisa k anpeche w menm ou angaje w pou di tèt mwen, men sa mwen menm mwen vle, men sa ki pou fèt, men sa ke m swete ki fèt, men sa m pral angaje m ki pou fèt. Men jodi a, nou tèlman se yon pèp ki reziyen nou, konprann, aksepte, jan n sot di l talè a, avèk yon ansanm de pwovèb, yon ansanm de dikton, konprann, prefere nou lèd nou la, bay piti pa di chich, kòmsi yon pakèt pwovèb ki rann lespri nou, ap rann nou pi mizerab, kòmsi, yo, non! Non, ann di tèt nou, fò n sòti nan sa. Dayè, mwen souvan di l, nou se peyi ki pi pòv la, nan rejyon an la. Peyi ki pi pòv nan rejyon an la, se Ayiti ke l rele. Nou sèlman toujou rete kòm de konsèvatè, nou se premye pèp nwa ki pran endepandans. Wi, nou make listwa. Men e aprè? E aprè, sa w fè? Tout satisfaksyon nou se nan pase nou jwenn li. Wi, men kisa w fè aprè? De plis ke 200 zan endepandan, kisa w fè? De peyi k ap pran endepandans yo la dan lèzane 90, dan lèzane 80 yo. Men yo lwen la jodi a. Men sa fè ke yo gen de dirijan, yo gen de responsab ki di tèt yo, ann panse peyi, ann fè peyi. Jodi a, kòman w kapab konprann Osnel pou se tout lasent jounen jodi a se Sendomeng k ap panse sou pwoblèm Ayiti? Nan tout diskisyon se Sendomeng k ap di bon ok, se. Fòk gon fòs vre, paske sa k ap pase an Ayiti an pa bon ditou, sitiyasyon pa bon ditou an Ayiti. Se grav sa k ap pase la. Osny Jean Louis nou salye w wi la. Wi Osny e Websly Joseph egalman fè nou siy li konekte. M t ap di talè an, kòmsi tout fyète nou se nan pase nou jwenn li. Nou t al nan koup di mond, de w pale avèk Ayisyen li di w konsa 74 nou t al nan koup di mond. E kòmsi piske nou t ale an 74, refwa n t ale n pa dwe al ankò. Non men ou di mwen se depi 74 la pa gen koup di mond ankò. Ebyen wi, oubyen n pa dwe al ankò, kòmsi tout fyète nou se nan le pase. Ou imajine w, si vi gen moral, Jonis, samdi si Dye ve, vin avèk liv lan ou di w gen an, si vi gen moral la. Ki, gon pati, gon leson nan si vi gen moral la ki di, ma patrie, lè w ap defini patri, li di w ma patrie c'est la terre que les ancêtres m'ont laissée comme héritage. N ap soulinye kòmsi eritaj la. Pou leritaj la di pou l vin apateni a ou menm, fò l te apateni avèk yon moun avan. E moun sa a, li te pran swen l ki fè ou ka jwenn li jodi a. Oubyen paran w kite pou ou. Ou vin eritye l. Ou vin eritye l, mèt la. Se paske byen an te la. Paran an te goumen pou l kapab pwoteje byen an, pou kapab jwenn li. Li pa t vann li, ou konprann, li pa t kraze l. Si se yon apatman, konprann, li pa t kraze l, ki pèmèt jodi an w ap benefisye de li, w ap jwi de byen sa. Ebyen kounye a, ou menm, w ap kite l tou pou pitit ou. Egzakteman. W ap kite l tou pou fanmi w. Sa di ou gen enterè pou pran swen l. Ou gen enterè pou pran swen l. Ou pa konn wè nan fim, sitou Nan feyton, moun nan gen dwa vin avèk yon bag, sitou mesye a, li di konsa se bag kòmsi ki gran gran paran l te kite pou gran paran l, te kite pou gran paran l, sa se li menm li benefisye l. E li gen yon, kòmsi li gen yon grand valè nan zye l. Ebyen, menm jan avèk peyi a. E menm jan avèk peyi a. Ou imajine kòmsi Desalin pa t di l ap batay pou chanje sa? Eritaj sa, patri sa ou rele eritaj sa ou pa t ap genyen l non. Ou pa t ap genyen l. Se paske, ebyen, zansèt yo ki te dè esklav e yo di yo pa ka viv nan esklavaj, fòk yo goumen pou yo soti la. Sa di, avan sa yo pran konsyans. Sa nou rele priz de konsyans lan yo fè. Yo fè yon egzamen de konsyans. Yo antre nan yo menm pou yo di sitiyasyon y ap viv lan pa bon. E piske sitiyasyon y ap viv lan pa bon, ebyen, yo di kòman n ap fè pou n chanje sa? Kòman n ap fè pou n rezoud pwoblèm nan? Nan premye tan, yo te mawon, e sa fè nou, nan istwa, sitou kòm pwofesè syans sosyal konn sa byen, yo pale de kòmsi de mawonaj endividyèl. Nan premye tan, esklav la, li mawon pou kont li. E kòmsi li te vle sove tèt li pou kò l, afè gade lòt yo. E lè l wè, nan sove tèt li pou kò l, nan chache sove tèt li pou kò l, l ap mouri. Paske lè yo pran l, ou mawon premyè fwa yo pran l, yo koupe yon ponyèt ou. Dezyèm fwa yo koupe yon pye w, oubyen yo koupe tou de pye w. Dèfwa yo mete w, yo mete, yo fouye twou mete w. Ok, kite sèlman tèt ou epi vide siwo sou tèt ou epi foumi vin manje w. Kounye a sa nèg yo fè avèk fanm yo tou paske gen fanm vanyan, te gen fanm vanyan ladan yo. Wè, te anpil. Ebyen yo di tèt yo an nou fon mawonaj kolektif. Sa di pandan mawon an, chak gwoup mawon met tèt yo ansanm. Nou konprann? Donk chak gwoup mawon met tèt yo ansanm. Epi e sa k vini avèk batay douvèti an, grann batay 18 novanm lan ki vin fè kòmsi nou genyen Ayiti an la. Ki fè ke nou genyen sa nou rele eritaj la. E poukisa jodi an, ou pa di tèt ou si zansèt yo te kite sa pou mwen, ebyen kòman m ap kite pou pitit mwen la? Kòman m ap kite pou jenerasyon k ap vini an? Sa vle di ou genyen kòm devwa pou batay, pou pwoteje eritaj sa. Li pa janm, li pa two ta. Li pa two ta. Ebyen nou dwe sèlman pran konsyans sa ki pou pèmèt nou goumen pou nou soti peyi an nan sa l ye a. Ensekirite ki gen la se yon bagay pou mwen menm ki planifye. Polis nasyonal lan ka rezoud sa. Wè, ban m di w, si gen vetting ki fèt, bon jan vetting ki fèt sou polis lan, Blaise. E nou mete, apre vetting nan, sa di nou retire, nou epire polis lan, nou retire move grenn yo, paske gen move grenn, e m panse ke se dur pou nou di sa, men se verite, c'est une triste vérité, genyen move grenn. Men, fòk nou di tèt nou, n ap epire polis lan, n ap fè yon vetting, nou retire move grenn yo, epi sa k rete yo, sa k bon yo, nou mete yo dans des conditions optimales de température et de pression pou nou repete Jean Danton Léger, ansyen depite. Ebyen kounye a, sa vle di nou ba yo materyèl, nou ba yo mwayen e nou ba yo lajan tou, prim de risk yo garanti, e fanmi yo, si gon bagay ki rive yo nan egzèsis fonksyon yo, ebyen fanmi yo, ebyen yo pa pral kòmsi m ta di w, e ou pral oblije se kouche pou kouche avèk madanm polisye a pou jwenn chèk polisye a, oubyen pou jwenn yon akonpayman, ebyen w ap wè si sa p ap rezoud, si ensekirite a p ap rezoud. Sa w di a tèlman vrè Osnel, pou kesyon lapolis lan, w ap gade pandan operasyon ke yo te mennen anlè Laboul lan, kote yo gen plizyè prezime bandi k tonbe ki ta fè pati gwoup gang Ti Makak lan, w ap wè gen anpil moun ki di lapolis la kapab. Mérinor, Mérinor Mercier ki ansanm avèk nou. W ap wè. Mérinor Mercier, m salye w. W ap wè gen anpil moun ki di lapolis la kapab. Paske si lapolis la ka fè kou sa a, ke yo estime se yon bon kou ke l fè resaman anlè a la, yo di men poukisa la a, Se bèl okazyon, se bèl moman pou ke, enben, lapolis la rete sou menm lanse an. Sou menm lanse ke li ye la a. E sa fè w wè kòmsi li klè. Tout sa w tande k ap fèt lan. Mesye, mesye, bon, ann di, nèg ki gen zam ilegal nan men yo. Wi, yo konnen ke lapolis lan, enstiti, polisye ki la yo, sa yo di a ki bon grenn yo, yo konnen ke yo pa ka kontrekare avèk mesye sa yo. Paske, pa bliye, polis la gen fòmasyon. Polis la gen fòmasyon nan tout nivo, sa vle di li konnen ke si l ap mennen yon operasyon, si l ap demantle yon bandi, yon gwoup gang, li konn tout sa pou l fè. Sof ke, y ap dakò ke si gen de operasyon k ap mennen, ap gen viktim. Men jisteman. Sa se nòmal, ap gen viktim. Men kounye a. Fòk nou bat tou pou, ap toujou gen viktim kolateral, jan w di an, Blaise, men fòk nou bat tou pou se pa plis moun inosan ki viktim. Wi, li klè. Men se pou montre w, se pou montre w ke wi, jiskaprezan, gen de sila nan dyaspora, gen de sila la an Ayiti, menm jan avèk anpil lòt konfrè jounalis, nou menm ki la tou, ki di tèt yo, polis sa ke n gen la a, lè yo fin retire tout move grenn yo vrèman, paske nou oblije dakò, paske ou sot bay sa kòm enfòmasyon, polisye sa m kwè ki rele Destin oubyen kisa, m sonje an, ke yo arete paske li gen rapò avèk. Bon, li ta, oubyen, e selon lapolis, paske nou menm fò nou pran distans nou, egzat, ki ta gen rapò avèk. Paske ou ka wè kòmsi ankèt fèt epi ou tande misye pa t gen anyen pou l wè. Egzakteman, ki ta gen rapò avèk Izo, men pou montre w kòmsi ke, bon, wi, lapolis li menm konn sa l di a, petèt ke si se vre ou pa, men se pa jodi a gen de moun k ap di wi, gen de move grenn nan lapolis lan, men ann fin retire move grenn yo, oke, epi ann bay sa ki ka goumen. Èske w konnen gen de polisye, polisye ankò ki yo menm ki prè pou mete vi yo pou goumen pou sa chanje? Gen polisye ki prè pou sa, ki prè pou al goumen, prè pou sèske yo di tèt yo oke, menm lè yo mouri nan operasyon, motivasyon, yo bezwen yon deklik. Menm lè yo ta mouri nan operasyon, men yo konnen ke yo kite yon pwoblèm rezoud, pwoblèm sa rezoud pou ke fanmi yo, pitit yo kapab viv nan de bòn kondisyon. Men jodi a, ou santi kòmsi, e pa konnen si se petèt wo kòmandman an, pa konnen si se petèt alatèt CSPN nan, ou ka di tèt ou, èske vrèman an swa gen volonte avèk pou yo bay lapolis lan mwayen, ba l materyèl, pou ke sa k gen la kòm pwoblèm nan, ki ap anpire chak jou ki pase la pou ke yo rezoud li, paske jodi a si popilasyon an pa kapab, sitiyasyon an li trè konplike. Jisteman, sitiyasyon an li vrèman konplike e m panse ke fòk genyen, jan m t ap di talè an, eskize, fòk genyen yon veritab priz de konsyans ki pou pran pou nou gade kòman nou ka rezoud, ebyen, pwoblèm sa. Paske m p ap ba w manti, sa k ap pase la, li pa bon ditou. Li pa bon ditou. Jan peyi an prale la, li pa bon ditou. Menm si m wè avèk kesyon Biden nan, anpil moun ap kite peyi an, e gen anpil polisye tou, Blaise, k ap kite peyi an. Men m panse ke sa ki vle rete yo, jan w sot di l lan, Blaise, sa ki gen volonte pou chanje sa, ba yo mwayen. E m p ap ban nou manti, li p ap ka fèt avèk jan de moun sa yo. Moun sa yo ki la a, li p ap ka fèt avèk yo. Frantz Elbé pa gen, kòmsi misye pa gen anyen pou l wè avèk vrèman lapolis. Polisye ki asasine pa enterese l. Yo pa enterese l. Nou pa wè Ariel Henry, nou panse kòmsi ensekirite ki la enterese Ariel, li pa enterese Ariel. Moun k ap mouri la yo pa enterese Ariel, polisye yo pa enterese Ariel. Li pa t konn fè tweet, polisye asasine l, moun mouri, e yo kidnape moun li te konn byen poze. Jodi a la anpil moun kouri dèyè l, li jis fè yon tweet. Gade pou wè si tout, a chak fwa gon polisye ki viktim, gade pou wè si tout tweet yo pa sanble. E sèlman chanje. Tout nòt ki soti, gade pou wè si yo pa sanble. E chanje non yo, chanje dat, è. Ou konprann? Nou kondane ak tout fòs nou, enèjikman, ou konprann? Bèl ti advèb, e asasina polisye yo, e nou prezante kondoleyans nou, senpati nou bay fanmi, pwòch e kòlèg polisye yo. Epi nou bay garanti sa p ap rete enpini. Oubyen gouvènman ap travay, ou konprann, pou rezoud pwoblèm ensekirite a. Dat gouvènman an di l ap travay pou rezoud pwoblèm ensekirite a. Non, men travay yo te pwomèt y ap travay. Tann toujou. E gouvènman defakto a l ap travay vre. L ap travay vre. Ariel ap travay. L ap travay, w ap wè Ariel ap soti la lè l pa prezidan e premye minis ankò, paske e li menm ki gen tout bagay sa yo nan men l. Konprann? W ap wè, ebyen, Ariel Misye ap vin pi rich ke jan li te, li te gen ti mwayen men kounye a l ap rich. Paske l ap travay. An pasan, an pasan. E mwen ki pa travay la. An pasan. E mwen ki pa konn poukisa l ap travay, l ap travay. An pasan, ban m tou fè yon ti travèse sou sa. Pandan w ap pale de misye kòmsi ap vin rich, misye. Dayè si w gade byen w ap wè, w ap wè Ariel ki te enstale nan mwa jiyè 2021 an, a Ariel ki la kounye a, w ap wè fizikman se yon Ariel ki chanje. Fizikman Ariel chanje. Yeah. Men gon zanmi k ap di m avantyè jodi a, lè pouvwa ap lanse pwogram miltisektoryèl sa a, M pa bay li nan sa, mwen sèlman m panse gen dwa se pa te konn ap rive sou li. Ah, lajan, Wi, 21 milya de goud sa ki pral nan yon pwogram, pil pwogram. Bon, onètman, bagay sa, bon, li ka fè yon lòt emisyon, men m ap sèlman eflere li. Men gen nèg k ap di m ke gen yon minis, l ap gade minis TPTC an, enjenyè Rosemond Pradel. Bon, ou konnen nèg sa yo kòmanse antre nan laj. Men misye di l ap gade enjenyè Rosemond Pradel, enjenyè a vin jòn. Enjenyè Pradel rajeni, brother. M pa ta, misye di Blaise, m ap gade enjenyè, enjenyè a vin jòn, enjenyè a rajeni. Bon, se klè, sa vle di ke depi w la nan, depi w la nan pouvwa, si e sèten, depi w ap souse, bon, e pa pouvwa w ye la sèlman, men depi w pase la, kòm nan pouvwa, pase nan leta, oubyen ou gen ide pase la, si anyen pa sonje, si pa gen de desizyon ki pran pou di on nèg, ban m di w byen, on fanm, ban m di w byen, wè w vin la, ou vin sèvi pèp la. Ou vin sèvi nasyon an. Kilti sèvis lan, yo pa gen. Se sa ou vin fè. Men, nèg ak fanm isi ki nan leta, yo sèlman di tèt yo, monchè m vin nan leta paske dabò, Se yon okazyon. Chanje kondisyon vi pa m. Non, se yon okazyon m genyen. Wi. Ou konprann, pou m vin rich. Nèg la, ban m di w, nèg la nan pouvwa, nèg la di konsa, mwen menm, m tou siyen, m tou koupe fache avèk povrete. Avèk lamizè, wi, povrete, mizè, sa fini pou mwen. M p ap janm retounen nan kesyon lamizè ankò. Mesye, gade kòman m pantan sou pouvwa, mesye. E konsa nèg yo reflechi. Non, se menm jan nan koze Biden nan. Ou wè remix, m kwè Tony Mix ki te avè l, e gade yon pas Biden bay la. Pou jan l konnen kòmsi pèsonèl, gade yon pas Biden bay la. Ebyen menm jan lò nèg pantan sou pouvwa, mèt la sou pòs li, sou fonksyon wi. Di mesye, pou kote m soti? Soti lwen. Ou konprann? Gade sou okazyon m al sote mesye. Sa di m tou koupe fache avèk lamizè. E dayè pandan ke Matyas di sa nan yon mizik, pandan li nan pouvwa l ap panse avèk yon pwochen pouvwa. Konprann byen wi. Non men konsa. Tankou lè w pran egzanp yon depite, yon senatè, menm prezidan de la repiblik, ki pandan l nome a, m wè m pa di eli, m peze mo m, paske an Ayiti nou pa vrèman fè eleksyon vre se nominasyon. L ap panse o pwochèn eleksyon. L ap panse kòman l pral reyeli tèt li menm. Kòmsi nan menm jou l moute nan pòs la wi. Li gentan pa sou dire manda ke l la. Sa vle di kòmsi pou li menm mèt la kòmsi dire sa si l la pou 5 an li asire deja. Epi kounye a l ap panse pou yon lòt 5 an. Kòman l pral renouvle tèt li. L ap panse pou yon lòt 4 an, l ap panse pou yon lòt 6 an si l se senatè, oubyen yon lòt 4 an kwè si se dezyèm senatè, oubyen yon lòt 2 zan kwè si se twazyèm senatè. Oubyen si l se twazyèm, l ap panse kòman pou l al premye. Si l se dezyèm, l ap panse kòman pou l al premye. Oubyen twazyèm, l ap panse kòman pou l moute nan dezyèm. Dayè se pa pou sa rezon ou wè jodi a, se pa pou sa rezon ou wè jodi a anpil nèg bezwen nan nivo palman. E ou wè gen nèg ki pase la kòm depite, ou pa janm konnen non yo, yon fwa ou pa janm konnen non yo. M pa ba nou manti nan senkantyèm sot gen la, e si w mande m, sa k fè m ka di m ka konnen non omwen yon senkantèn, se paske kòm mwen nan enfòmasyon, sa ka rive mwen site non yo. Ou konprann? Men m pa konnen de vizaj. Men gen plis ke sa ki te anba a ke moun pa janm konnen. Gon depite Socrate, pa konsa? Gon depite Socrate, ou sonje? Okap, ou sonje bagay sa? Sa ki te di li prale. Sa vle di, gen se de nèg kòmsi ke yo, se de nèg ak fanm isit, jan n sot di an, sa k rele, sa k nan yo pou di y ap vin sèvi Leta, lè yo rive nan nivo pòs nan Leta, yo swa nominasyon, oubyen jan w sot di an, swa sa l ye a, se elektif ke li ye an, yo pa janm di tèt yo ke y ap vin sèvi on peyi. Y ap vin sèvi on popilasyon paske ki te nan mizè, oubyen ki te nan sitiyasyon ki t ap fè, ke l t ap fè fas, yo pral aji sou sa. E sa fè mwen souvan mwen di sa, anpil nèg ki pase isi, swa kòm prezidan oubyen kòm otorite, m pa kwè yo janm gen sa n rele yon fèy de travay, yon fèy de wout. Pou di ke kòmsi. Menm kon ta ba yo, y ap chire l. Non, y ap chire. Y ap chire l, mèt la. Fèy de wout yo se pòch yo. Egzat. Fèy de wout yo se enterè pèsonèl yo. Fèy de wout yo se fanmi yo, madanm, pitit. Ou konnen gen de moun ki nan pouvwa, pitit yo poko gen pitit non. Yo gentan. Oubyen menm. Pou pitit y ap prepare a poko menm fèt non. Inivèsite gentan peye lòt bò tout bagay. Sa w di m la? Pandan l poko fini. Sa w di m la? Hein? Sa vle di kòmsi pou yo menm mèt la se fanmi ki enterese, se plen pòch ki enterese yo. Alòske pandan tout tan sa, y ap jwi tout privilèj Leta avèk mwayen kòb taks pèp lan. Malgre tout sa w tande la, gen de madan Sara ki toujou oze al anba lave wi. Malgre tout sa w tande la, gen de madan Sara ki toujou oze kale sou waf, k al mache Ipolit, k al mache Anfè. Malgre tout sa w tande a. Non, yo la, espas yo la. Men gen, o mwen m pa ba w manti, Osner. Ou ka, yo gen dwa riske, gen dwa pa anpil. Wi, gen moun ki grave danje. Egzakteman. Malgre tout sa w tande la, gen de gen ki toujou ale. Alòske tout lajan sa yo nan sektè enfòmèl, mache enfòmèl, ke moun sa yo ki se yon gwo moso nan ekonomi peyi an, ki pote antre nan ekonomi peyi a e ki pèmèt ke tout moun ki petèt jodi a ki se fonksyonè leta, ou ka jwi de tout sa kòm privilèj, kòm mwayen leta, lè ou antre, yo pa fè travay pèp lan. Bon, ann fon ti rete sou pwen sa pou n ka vanse avèk lòt pwen Osner. Men sèl sa m ka di nou, di tèt ou jodi an, lè w pral, lè w aple pou dirije, bon, ou aple pou vin yon responsab nan, an Ayiti, kòm se an Ayiti n ap pale, dabò al chache konnen kisa, sa w pral pran kòm fonksyon an, Kisa l genyen kòm misyon, kòm wòl li? Lè sa a w ap konnen lè w vin ladan l, se pa pou ou vin ladan l, men ou vin akonpli yon misyon, ou vin akonpli yon fonksyon ke w genyen. Se sa anpil nèg isit pa janm konnen, pa janm fè. E mwen souvan di, e m ap toujou di l, gen de nèg ki anba la, ki te pase nan de lejislati avan yo, ki pa janm konnen, ann di, atribisyon kòm palmantè. Ditou. Yo pa janm konn sa k atribisyon yo. Ou konprann? Yo pa janm konn sa k atribisyon yo. E sa fè yo pa ka konnen lè yo ka fè diferans ant pwopozisyon de lwa, ant pwojè de lwa. Yo pa janm ka fè sa. E yo pa janm menm ka kanpe sou pipit lan pou menm ta kapab omwen nan yon deba kontradiktwa. Dayè, le parlement, se nòmalman li eminamman politik. Sa vle di, se yon kote deba kontradiktwa ap fèt ladan l. Men ou wè gen nèg isit pa janm pase yon fwa ki omwen swa al fè de deba. Tout deba kontradiktwa e kòb. Wi, klè. E pou n di byen kisa, se pou n di ke jodi an, e w ap wè nou souvan mete aksan sa yo sou pwoblèm sa yo. Paske konn poukisa, tout pwoblèm sa yo jodi a n ap fè fas lan, si nou konsyan, ou sa l te di nan kòmansman, ann fè yon apèl a la konsyans sitwayèn, a la konsyans ke nou menm jodi a, n ap fè l nan travay pa nou an. Ou menm tou w ap fè l, ou dwe fè l. Dirijan ki la yo, oubyen sa k te pase, sa k pral pase, sa k ap pare la pou retounen ankò, jan Osner di an. Ann di tèt nou, ann retire peyi a nan sitiyasyon ke li a. Mwen souvan di l isi, mwen souvan di l kote lè m ap pran lapawòl, ann sispann panse avèk ti lide, ti pwojè, ti koulout 5 an. Toutotan ke ekspè ki la, petèt de moun ke m konnen, gen de moun ki konnen la nan peyi an, nou pa ka di tèt nou, n ap elabore yon plan makwoekonomik pou di bon, n ap bati yon plan de 25 an, de 30 an, 50 an pou peyi sa, menm lè se pa mwen ki pandan tout tan sa ki egzekite l, men m ap fè yon travay jan mwen ak Osèl kòmanse jodi an, paske mwen ak Osèl yon lè nou p ap la, petèt ke, men omwen nou kòmanse travay lan. Lè sa a, n ap di bon, nou te kòmanse poze premyè pyè lan, e sa k ap vini yo ap swiv menm tras la, menm chemen sa a. Ann sispann di tèt mwen, piske se te Junior ki te la, Junior pa ekip mwen, M ap kraze sa misye te fè a. Osèl ki te la, Osèl pa ekip mwen, m ap kraze sa l te fè a. Men pa bliye, kit e te Junior oubyen kit e te Osnel, ebyen sa k ap fèt lan, ann wè l'intérêt de la collectivité, non pa l'intérêt individuel. Jodi a mwen aprann sa e m sonje m p ap janm bliye sa, reyisit li kolektiv. Osnel jodi a vini avèk pwojè JL Magazine nan, men di tèt li men pwojè sa a, ban m rele tout nèg ke m konnen ki ka ban m yon bourad ladan l. E menm Osnel ki se Ann di, tèt pansant pwojè a, li gen pou l ale. JL la ap rete kòm enstitisyon, kòm yon medya moun k ap vini yo. Enben, ann di tèt nou, ann panse avèk la collectivité, l'intérêt commun, l'intérêt du pays, non pas l'intérêt individuel, non pas l'intérêt de moi-même, men pito enterè sosyete a. Sou menm liy nan, Blaise, e sa fè gon diferans, yo etabli yon diferans ant gouvèneman e Administrasyon e Leta. Gon diferans ant gouvèneman e Leta. Leta li menm, li pèmanan. Wi. Sa di Leta reste et demeure. Gouvèneman ap pase, y ap siksede, youn ap ranplase lòt, men Leta a dwe toujou rete. E menm jan tou, moun yo avèk enstitisyon yo, moun yo ap pase, enstitisyon yo ap rete. Donk nou genyen pou devwa pou nou goumen pou nou chanje fason bagay yo ap fèt nan enstitisyon yo. Lè yon nèg te minis, ou wè l di w konsa, oubyen l te direktè jeneral oubyen l te sekretè deta. Yo tout gon sèl diskou lè yo prale. Lè yo fin revoke yo, oubyen lè y ap ranplase yo, yo tout yo gon sèl diskou. Yo prale avèk le sentiment du devoir. Accompli. Tande byen wi mezanmi. Yo tout di w konsa yo prale avèk le sentiment du devoir accompli. Kounye a ou menm poze tèt ou kesyon, ki devwa yo akonpli an? Bon, wi, al gade, al gade sa. Al gade ki devwa yo akonpli an. Dayè ou pa menm bezwen al gade, menm ou wè pa gen anyen. Ou wè pa gen anyen. Ou konprann? Ou pa menm bezwen al pran yon pakèt liv oubyen al sou entènèt, w ap di, entèl te minis, tèl dat, gad sa l te fè. Anyen. Anyen ditou. E devwa akonpli yo gen rezon wi. E devwa akonpli an e pou yo wi. Wi. E pa pou ou non mèt la. E pa an tèm de pwojè, de reyalizasyon, non. Ou konprann? Devwa akonpli an se an tèm de kont an bank yo ki elaji. Devwa akonpli an se an tèm de byen ke yo vin genyen. Yo te antre nan pòs la pou dachire, pèmèt mwen ekspresyon an, lè y ap soti, yo soti tout pòch yo e lajan, tout kò yo e lajan, tout anba matla yo se lajan. Pil apatman, pil machin. Pil apatman tout kote. E jodi an lè n a di konsa, plizyè milyon, 2, 3 milyon dola se ti kòb, monnen epis. Yo plen kont bankè, Ò, 10 an de sela, li pa t ap ka di sa. Ou konprann? Paske menm pantan, li pa t pantan sou, li pa t gen okazyon pou l pantan sou yon montan konsa. Vwa kòmsi pou l ta nan men. Menm yon 100 000 goud, nèg la pa janm konn kote nan vil la. Ou konprann? Pa janm wè menm anyen sa, yon 100 000 goud. E le pli souvan, yo achte avèk lajan yo ap vòlè nan peyi an, yo pran Ayiti kòm yon veritab mache, e kòmsi Kwabosal la. Paske, an, ban m pran egzanp Kwabosal la avè nou, ban m eksplike nou Kwabosal mèt la, ou pa wè kòmsi se tout vye chou, vye bagay, men e la plis lajan te konn brase Kwabosal. A klè, monchè, sa m di w. E la, e sa m di w la, wi. E kè, e poumon ekonomik peyi a, wi, Kwabosal te. Ke nèg yo ranje yo kraze l anba, avèk mesye ki gen zam nan men yo. Jisteman, yo kraze l anba, yo kraze l. Ebyen e menm bagay la wi. Nèg la pran Ayiti konsa, epi chak wikenn ou tande li lòt bò. Ou konprann? Chak wikenn l ap vwayaje, pil apatman, ou tande kòmsi nèg la politisyen, tout fanmi l, ou konprann, chaje byen aletranje. Ah, gen nèg ki pran kou nan bagay sa. Gen nèg ki ta fè byen, ki ta fè byen la, y ap ka pran sanksyon, nèg regrèt la. Mwen m pa gen pwoblèm kòmsi w gen byen men de manyè ilisit. Yeah, klè, onèt, bagay sa. Nan koripsyon. Ou konprann, e vòlè lajan peyi a, lajan pèp lan. Pandan ke nap, pèp la ap kroupi nan mizè, gon mizè deyò a, gon mizè nwa deyò a, gon grangou deyò a, nap fini jodi a a 45 e plis. 45? Ok. Paske ou konnen e Jonis pa la e nap fini a 45. Epi Junior, le tan pou Junior kapab moute e li menm fè aranjman pou Junior kapab moute. Men wap gade mèt la, nou tèlman terib. Moun nan tout fanmi l aletranje, yo gen byen aletranje, epi li jis sèvi de peyi a, de Ayiti an, tankou yon mache, ou konprann, e li jis ekoule pwodui lan epi li fè lajan l ale. Li pa ka konsa. E sa fè fòk gen de moun ki kwè nan peyi a, e fòk pèp lan soulve, fòk gon bon leve kanpe k fèt. Yon bon leve kanpe. E nou pa dwe fè l pou moun. E sa m toujou ap di nou wi. Bagay nou konnen mwen menm, m gen fran pale. Nou pa dwe fè l pou moun. Jodi a depi yon lidè politik te nan kan sa, l al nan lòt kan, nou tout rele anmwe. Nou tout rele anmwe, gad on vòlè, gad on, wi s on vòlè. Wi s on vòlè. Sa vle di, sa ta dwe ban nou leson, nou ta dwe pran leson sou sa k rive an, sou lidè sa a nou te panse ki te bò kote nou an, epi k al jwenn bouwo yo, nou ta dwe pran sa kòm leson pou n pa janm kwè nan moun pou n fè yon batay kòmsi byennèt pou nou. Batay byennèt lan dwe fèt pou mwen, pou Blaise, pou chak pitit peyi an, men li pa dwe fèt pou yon gwoup moun. Li pa dwe fèt pou yon ti klik. Tankou si entèl pa di nou pran lari, nou pa prale, kòman sa? Entèl lan li menm l ap byen pase. Entèl lan le pli souvan se yon pwoblèm politik li gen avèk lòt la. Egzakteman, l vle rezoud, l ap itilize w. Oubyen m tou di nou sa, se paske kòmsi se nan plas sa, e li menm ki ta dwe la pou ap vòlè tou. Li pa gen pwoblèm vòl la non. Li gen pwoblèm koripsyon non avèk lòt la, men li gen pwoblèm paske se misye k nan koripsyon an. Se misye k nan plas la. Kounye a l ap goumen pou l retire misye, epi pou l al perenize koripsyon, sa di pou l al vòlè tou. Se sa pou n goumen kont li. Ou konprann? Se sa pou n goumen kont li. Nou pa dwe kòmsi m ta di w, e, o, gade, gade kòman entèl al fini tèt li, entèl echwe. li tèlman echwe ekonomikman. Non, pou ou menm, wi, la, paske li echwe. Ou konprann? Li kapab, nou ka, si nou vle, oubyen si nou te moun ki konprann sa k ap pase a, entèl te ka echwe vre, wi. Men piske n pa konprann, pou nou menm se yon defèt. E nèg la pran piske kòmsi li te kanpe, oubyen li te montre l kanpe bò kot pèp, epi kounye a jodi a li bò kot pouvwa l ap fè lajan. Non, li pa echwe, okontrè se ou menm ki echwe, se ti bagay ki t ap rete pou ou a, lè ou fin pran tout pil lajan yo, tout rès la, ti sa k t ap rete pou ou a, ou konprann, se li menm misye al pran li menm. Donk jodi an se mete tèt ou ansanm pou goumen kont vòlè ak vès. Paske jodi an se vòlè a vès yo ki bay vòlè a sapat yo. Mwen m te tou di nou sa. Toutotan nou pa di tèt nou, an nou moute a la sous, an nou remonte a la sous. An ale nan pwoblèm nan. An ale nan pwoblèm nan, an ale nan rasin pwoblèm nan. Se kòve n ap fè. Li klè ke se kòve n ap fè. Donk jodi a, JL Magazine, ki se paj la, nou sou Facebook, nou sou YouTube. Toujou al abòne avèk nou sou Twitter, an atandan lòt platfòm yo. Men, JL Magazine Aktyalite, se sa l ap veyikile. Se yon lòt bagay. Se nou tout ki pou pran responsabilite nou. Pa goumen pou moun, pa goumen pou chanje kondisyon de vi moun. Men goumen pou chanje kondisyon de vi pwòp tèt ou. Chilè te toujou di yon bagay sa mwen menm m te apresye misye, m apresye misye anpil. Chilè, bon, misye gon fran pale tou la si se li menm ki pwoblèm nan. Pase sou li. Ou konprann? Si se li menm ki pwoblèm nan pase sou li, sa di, jodi an, an nou idantifye moun ki se veritab ènmi nou yo, ki anpeche nou avanse yo. Donk, se sa JL Magazine li vin pwomot, se sa l ap veyikile. Donk, m panse ke nou rive nan dènyè liy dwat emisyon an. Nou deja 42. Mèsi a tout moun ki te konekte. E mèsi a tout moun ki branche live lan. Pa bliye youn di lòt. Youn di lòt. Youn di lòt, jodi a chak samdi, 2 zè, 4 è, genyen yon emisyon sou JL Magazine. M te ka fè l sou paj mwen. M te ka fè l sou paj mwen. Gen anpil moun, t ap gen anpil moun, anpil moun, men non m di se yon pwojè. Se yon pwojè, n ap fè l sou JL Magazine, n ap moute konsa. E m vle ke moun nou genyen yo, se pa fake moun, se de moun kòmsi ki konsyan, ki kwè nan sa n ap veyikile kòm mesaj. Se pa moun kòmsi ki vin gade jis pou gade. E ban m aprann nou sa. Jodi an, prefere ke nou gen 20 moun, nou gen 30 moun, men se de moun kòmsi ki kwè nan mesaj la e ki, kòmsi ki pran l, ki mete l anndan l, Blaise. Olye ke kòmsi nou gen 300 moun, 400 moun, nou gen plizyè milye de moun, kòmsi ki jis vini pou fè buzz. Dayè, JL Magazine pa yon medya pou fè buzz. Non, non, li klè. Si w bezwen buzz, gen yon pakèt medya k ap ofri w li. Gen pakèt medya sou rezo sosyo k ap ofri w buzz la. Ou wè kòmsi chak jou fòk yo kòmsi, fòk yo gen yon zen pou yo viv. Pou yo santi yo konfòtab fòk yo gen yon zen. Men la, JL Magazine, nou pa konsa. Nou pa konsa. Donk se yon jèn pwojè e nou vize ale trè lwen. E Louis Romule se nan jou k ap vin la yo, ou k ap wè emisyon ap pase sou lòt stasyon radyo ki pral chwazi releye emisyon an chak samdi. Paske la, gon lòt bagay, gon lòt bagay y ap tande. Mèsi Edwidge ki di nou felisitasyon. Edwidge de Radio Télé Louis. E jodi an, m di nou ankò, fòk nou met tèt ansanm. Junior, prepare nou, nou pral fini. Mèsi a tout moun ki te anba live la. E n ap di nou kontinye, aprè emisyon an, kontinye pataje, pataje emisyon an. E pataje diferan emisyon ki sou paj JL Magazine nan. Mwen di nou gen chak jou, midi 1 è, genyen emisyon evanjelik, Intimité Divine. E genyen egalman yon emisyon ki la pou jèn, ki rele La Jeunesse en Granmoun, ki ap anime pa Siméon Jean Ronald. Emisyon sa fèt chak lendi, mèkredi, vandredi, li fèt apati de 4 è pou 5 è. Donk, mèsi a tout konfrè, mèsi a tout konsè ki te anba live lan, mèsi a tout moun ki te anba live lan. Kontinye pataje emisyon an. Mwen menm, Osner Jean Baptiste, Blaise Peterson, Joniste Saintilus, Junior ki pral prezante nou spò lan, ebyen, se tèt pansant ekip JL Magazine nan, e n ap goumen pou nou kapab pote yon lòt bagay pou ou. Mèsi tout moun, se te yon plezi. Blaise, randevou. Mèsi Osner, mèsi Junior, mèsi tout moun. Mèsi tout moun. A dimanch pwochen.